Konvèsasyon Itil, Konvèsasyon Itil, yon pòdkas edikatif ki debat tout sijè, tankou sosyete, politik, teknoloji, lasante, mizik, kilti, relasyon, biznis ak anpil lòt sijè ki ka vrèman itil. Konvèsasyon Itil. Konvèsasyon Itil se chak semèn sou tout platfòm. Si w ta renmen patisipe, sigjere oubyen sipòte nou, ekri nou nan konversasyonitil@gmail.com. Yon pòdkas ki la pou ede w konprann diferan sijè ak tematik sou anpil dosye tankou politik, mizik, sosyete, teknoloji, anviwònman, sante ak anpil lòt konvèsasyon ki ka itil. Konvèsasyon Itil rann posib gras ak sipò Expertronics, Haiti Broadcasting. Telechaje aplikasyon an kounya, li gratis. Josue Estinville Graphic, app kreyasyon web, Gadget Plus Haiti, Salit, Télé-Variété Chaîne 30, Radio Télé Éclair, Hirondelle, Deroncel Entreprise. Si w ta renmen sipòte pòdkas sa, ekri nou nan konvèsasyonitil@gmail.com. Hey, sa k ap fèt? Non pa m se Blanc Chef. Se yon reyèl plezi jodi a, ankò yon fwa, pou mwen prezante epizòd pòdkas sa ki se Konvèsasyon Itil. Jodi a, nan Konvèsasyon Itil, nou pral debat, pale e diskite anpil bon bagay, anpil bon enfòmasyon ki kapab itil ou. Se poutèt sa pòdkas sa rele Konvèsasyon Itil. Jodi a m avèk yon frè m e ki travay nan yon sektè ke l pral pale e ke l pral diskite, ke nou pral aprann konn anpil bagay. Jodi a ankò yon fwa nou pral pale de vwayaje. Kisa w ap gen bezwen pou vwayaje. E misye, li pral pale de eksperyans de vwayaj li, kòman sa ye antanke yon sitwayen e sitou tou antanke yon pwofesyonèl nan domèn sa. Mwen avèk mwen sou liy nan, Théodore, brother, kòman w ye frè m? Anfòm Jeff, anfòm, se yon plezi pou nou la avè w jodi an, pou nou rantre nan dezyèm emisyon Konvèsasyon Itil. E se yon pòdkas ki itil anpil, jan w di l lan. Se yon plezi pou nou la pou nou pataje e pou nou bay moun yo enfòmasyon ke yo neglije dèfwa e anpil konvèsasyon konn pa itil, men konvèsasyon sa a ap itil jounen jodi a. Kiyès ki Théodore? Fè yon ti pale de ou. Kote w soti? Ki rasin ou? Mwen fèt Kafou, mwen fèt Kafou e m te gen chans e fè primè mwen nan Juvenat Collège Sacré-Cœur e mwen tèmine etid mwen nan Lycée National de Pétion-Ville. E a laj de 7 an, m pèdi ni manman m ni papa m nan menm ane an e matant mwen, tonton m, kouzen, kouzin, yo ede m pou m rive jounen jodi an e kote mwen ye a la. Sa vle di m se yon moun ki te gen yon anfans ki trè difisil, men Dieu soit loué, m te gen fanmi ki te ede mwen e m ka di ke nan lavi an, mwen wè limyè. Ou konprann? Se konsa. M fè etid mwen nan, e pwofesyonèl mwen, mwen etidye kominikasyon, e m te gen chans travay nan Nouvelle Génération, kote m fè 3 zan. M te nan seksyon espòtiv lan e m te menm travay kòm repòtè tou. Aprè, m te etidye operasyon bankè, BIWI, e mwen te gen chans travay nan bank, m pa ka di ki bank, men m te gen chans travay nan yon gwo bank nan kapital lan, e aktyèlman, mwen ap travay nan yon liy ayeryèn. Se sa, Miguelson Théodore, se konsa m ka prezante tèt mwen. Yeah, se yon nèg, fò w di w se yon kretyen tou, e katolik, ou bliye pale de sa tou. Trè, trè, trè katolik. Théodore, Théodore, ankò yon fwa, man, se yon plezi, man, pou m gen w nan podcast sa, man, e yo, bro, ou p ap santi jan mwen kontan, paske, e, fò m di moun yo k ap tande la, ou menm k ap gade, Théodore, nou gen anpil bèl eksperyans de travay, e nou gen yon relasyon etwat, amikal e fratènèl, e m panse ke antanke yon nèg ki espesyalize l oubyen ki travay pandan yon bon tan nan, k ap travay sitou nan pandan yon bon tan nan domèn e sektè transpò ayeryen an, m di ke, yo, nou pral pale yon sijè ki enteresan ki deja fè pati. Poukisa m pa pale avèk yon zanmi m, lè m bezwen konsèy li k bagay, yon konvèsasyon m konn fè an prive, m pral mete l an piblik avèk nou. Théodore, brother, sa yon moun vrèman bezwen pou li pati e kite peyi Dayiti, ok? Si moun nan se yon Ayisyen, natif natal, kisa l bezwen pou li kite peyi a, si l ap, si l deside kite peyi a, I mean, touristik oubyen biznis, whatever jan li ye a, kisa yon Ayisyen bezwen pou li kite peyi a? Avan tou, pou yon Ayisyen kite peyi a, l ap bezwen sa. L ap bezwen yon paspò. Yon paspò. E se vre ke palmis lan pa parèt sou pa m nan, paske li la kèk tan, e m panse ke li efase, men se yon paspò ayisyen, jan n ap gade l lan, se yon paspò ayisyen. Sa a se yon paspò ayisyen. Yon moun ap bezwen pou l pati, yon Ayisyen ap bezwen an jeneral pou l pati, yon paspò, e kounye a la, sa pral depann de ki kote l prale. Kote l prale an ap defini ke si l ap bezwen viza e si l p ap bezwen viza. Avèk yon biyè davyon, yon rezèvasyon dotèl, oubyen si ou genyen yon moun ou prale lakay li, yon lettre d'hébergement, tout sa yo se yon package w ap bezwen antanke Ayisyen pou w vwayaje. Se sa. Right. E Theodore, ok, e kòman yon moun fè yon paspò? M di ke moun k ap tande la, fò m di ke paspò a se yon zouti ki enpòtan, yon pyès idantite w li ye, li ki pèmèt ou vwayaje kite peyi w la, ale nan yon lòt destinasyon. Ok? E antanke yon Ayisyen, kisa yon moun k ap viv ann Ayiti bezwen pou l fè paspò l? E kòman pwosedi, pwosès pou paspò a fèt? E si w gen yon ti enfòmasyon sou pri, se kòman sa yo ye? Fè yon ti pale avèk moun yo. Gen de moun ki k ap gade sou televizyon nan moman an la, e k ann Ayiti oubyen nenpòt kote li ye a, li ta renmen gen yon paspò, e kisa l ap gen bezwen pou l fè yon paspò e kòman, konbyen tan paspò ou dire, ba ou plis detay sou sa. Bon, jan moun yo toujou di l lan, paspò w se idantite w, vizaj ou se paspò w, men a vizaj ou pa ka pati, fòk ou genyen dokiman. E dokiman pou fè l, se yon dokiman m ka di ke ou prale swa nan yon ajans de vwayaj pou fè l, oubyen tou ou menm ou ka deside ou ale nan imigrasyon. Men avan w ale imigrasyon, fòk ou fè fòk ou achte tenb paspò ou an, fòk ou gen ekstrè dachiv, e daprè e tout sa k sot pase nan jou yo la, paspò ayisyen pa valid pou 5 an ankò. Yo monte tenb lan, e kounye a la, tenb lan, se te 6000 goud li te ye, m pa konnen si l chanje, paske ou konnen, e akoz de dola k ap monte, ou gen dwa jwenn tenb lan pi chè ke sa. E bon, se konsa, w ap bezwen yon tenb, w ap bezwen yon ekstrè dachiv, epi ou gen kòb tou, w ap bezwen yon ti kòb pou al depoze paspò. Paspò yo kounye a, yo valid pou 10 an. Se konsa, e imigrasyon kounye a la, li ba ou paspò an. E paspò an tou, li la pou 10 an e li konn genyen 32 paj. Sa ka rive ke yon paspò genyen 50 paj. M te mande yon zanmi m k ap travay imigrasyon, e bon, poukisa m pa ka gen yon paspò ki gen 50 paj? Li te toujou di m, bon, se yon defo de fabrik. Yo gen dwa printe l, yo printe l a 32 paj, konsa tou l gen dwa fèt avèk 50 paj. E pou bezwen, se sa ou bezwen pou fè yon paspò pou kite peyi a. Pou ale nan lòt kote tou. Se pa ou ka ale antanke touris, ou ka kite peyi an tou al viv nan lòt peyi, men w ap bezwen yon paspò. Se sa. Konbyen tip de paspò ki egziste ke ou menm ou konnen? Gen plizyè tip de paspò. Genyen paspò diplomatik, genyen paspò touristik, e genyen paspò de, kòman m te ka di sa, gen paspò tanporè, genyen paspò de sèvis. Sa n rele regilye a tou, petèt? Wi, e wi, paspò òdinè lan, se li menm ou ka di ki touristik lan. Men, jan m ap di w lan, se sa nou gen, nou plis kouran avè l, se touristik lan avèk diplomatik lan. Bon, diplomatik lan, se pou moun ki ap travay nan leta yo, se diplomat yo ki genyen paspò sa. E w ap wè ke li pa menm koulè avèk paspò touristik lan, sa nou rele paspò òdinè lan. Ok, super. Gen plizyè tip de paspò. Super, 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 brother. E ankò yon fwa, si w fèk ap gade, ou fèk branche, ou fèk ap tande la, w ap swiv Konvèsasyon Itil, nou pral antre nan nannan kesyon an la. Théodore, yon Ayisyen k ap vwayaje, e li gen paspò l, li fin fè paspò l, e kijan, ok, kòman pwosesis viza a ye nan peyi, nan peyi Dayiti? Ann pale de gwo peyi yo, Kanada, e n ap pale Etazini. Etazini, Espay. Espay, ann di e pati Schengen nan, wi, ki sa ou ladan, ok. Lè n ap pale de 3 gwo anbasad oubyen 3 gwo, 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 gwo peyi oubyen jan n di a, kòman, kòman, kòman yon jèn oubyen yon jèn, yon antreprenè, yon moun kèlkonk, daprè eksperyans ou genyen, Kòman pwosès viza a ye an Ayiti? E kòman yon moun ka pwokire yon viza? E kisa yon viza ye tou? Bon, yon viza dabò, yon viza se yon dokiman ofisyèl yon lòt peyi ba ou pou antre lakay li. E li gen dwa ba ou li nan yon sòt de so, genyen tou se viza elektwonik, se tout sa. Men ann di ke anpil peyi mande pou fè demand lan e gen ladan yo tou, se kòm yon entèvyou w ale. Tankou m te ka di, e sa ki pi kouran la, se Etazini. Si w prale mande viza pou Etazini, nou tout, m ka di anpil nan nou konnen pwosesis lan. Se peye labank, ranpli fòm, pran randevou, epi nan lè dat randevou an, ou sipoze prezante w nan anbasad lan avèk yon paspò ki valid, epi pou al pase entèvyou an. Genyen lòt peyi, tankou Kanada, se tout dokiman yo, li mande w ke w mete nan yon anvlòp, epi aprè yo rele w vin pran dokiman yo, si ou kalifye yo ba ou li, si w pa kalifye yo di w ke w pa kalifye. Men pou viza Schengen, se plizyè, ki diferan de lòt viza yo, demand lan, li mande w atestasyon bankè, li mande w itinerè de vwayaj, li mande w asirans de vwayaj, e fòk ou genyen 2 bout foto, epi fò w ranpli fòm nan, epi fò w gon frè pou bay, e frè sa li pi piti kontrèman avèk demand viza Kanada avèk viza Etazini. Frè viza Schengen nan, li mwens kòb. Men m ap raple nou tou ke yon viza tou se yon koutwazi. Ou gen dwa ale yo ba ou l, konsa tou ou gen dwa ale yo pa ba ou l. E ou gen dwa fin genyen l tou, aprè yon nonb de tan li anile. Sa nou tande l toutan nan peyi an kote ke yo di w a, gen yon moun ki pa ka pati, gen yon moun yo revoke viza l. E se verite paske viza a se yon koutwazi li ye a nenpòt kèl moman yo ka deside retire l nan men w. Se sa. Yeah, ok. Kijan yon jèn k ap travay, ki nan yon djòb oubyen ki gen yon biznis, ki konsèy ou ka bay yon jèn konsa si l vle al vizite yon lòt peyi? Ki pwosedi pou l fè? Ki kòmsi ki stil de bagay li gen? Bon, sa va depann de ki peyi li pral. Fò m di ke ou pa yon konsil. M pa yon konsil, jan moun yo di an. M pa yon konsil. E m pa bay viza. E m ka ede w si w bezwen yon enfòmasyon ki gen rapò avèk yon, ann di ke yon moun ki prale Chili, ki pa genyen vrèman e ki pa abitye vwayaje, se premye fwa l prale Chili oubyen l prale Arjantin, e sa konn rive ke moun ki fè tikè a pou li fè l pou l pase Etazini. Pandan ke moun nan pa gen viza ameriken an, l pa ka pase Etazini avèk, n ap pale la, se pou paspò ayisyen. Paske yon Ayisyen, pou l ale Ozetazini, fòk li genyen viza. E pou l ale Kanada, fòk li genyen viza tou. Si l genyen viza ameriken, fòk li gen viza kanadyen pou l ale Kanada. Pou l ale an Ewòp, l ap bezwen yon viza Schengen. Sa yo se pou paspò ayisyen espesyalman n ap pale. E yon jèn ki brale Chili, yon moun ki laba k ap fè yon rezèvasyon pou li, li pa ka fè yon rezèvasyon kote pou jèn nan pase Ozetazini. Anpil fwa sa rive, e lè sa rive sa fè m mal paske mwen twouve ke se yon mank de kominikasyon. Paske liy ayeryèn nan, ajans de vwayaj lan, yo jis kòmsi yo pa mete yon sòt de kesyonè kote ke ou te gen dwa koche, yo di w ke men kisa pou bezwen pou vwayaje. Yo jis mete, ou menm w annik monte san ou pa gade epi w annik ale, ou achte yon tikè. Tandi ke si te genyen yon mwayen pou te konnen men kisa pou fè pou ale nan peyi sa, men ki bò ou ka pase, men ki liy ayeryèn ke ou ka pran, li t ap avantaj, m ta di li te ka avantaj pou tout moun ki ap vwayaje ki pa genyen twòp konesans nan sa. E anpil fwa sa rive jan m di w lan, yon jèn prale Brezil, yo fè rezèvasyon an pou li, Pòtoprens, Miyami, Miyami, Brasilia oubyen Miyami, sa pral depann de nan ki vil o Brezil ke l prale. Men kounye a jèn nan pa genyen viza ameriken. Li p ap ka ale Brezil pandan ke l ap pase Ozetazini. Nan ka sa a, jèn nan pèdi kòb lan. Paske si w pral Brezil, antan ke Ayisyen, oubyen w pral Arjantin, pa gen yon vòl dirèk an sòtan de ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture pou ale Brezil, ou oblije pase pa Panama. E lè w rive Panama, w ap fè eskal pou w ale nan peyi ke w vle ale a. E peyi sa yo, ou pa bezwen viza pou yo depi w p ap soti nan airport lan. Ou ka ale Panama, men fòk ou fè tranzit pou ale nan lòt peyi. Bon, kounye a la gen anpil peyi ki vin mande pou gen viza. Tankou Arjantin. Antanke Ayisyen lontan ou pa t bezwen viza pou ale Arjantin. Men kounye a la, ou bezwen viza pou ale Arjantin. Kesyon lan, se, m panse ke yon jèn, li bezwen met tèt li an plas pou l konn kisa l ap fè e ki kote l prale. Kounye a, kote l prale a ap defini. M ta swete ke tou, on moun anvan w vwayaje, Google on seri de enfòmasyon. Paske yo sou entènèt, si ou fè ou fè rechèch lan, w ap wè kisa w bezwen egzakteman pou ale nan peyi a e ki bò w ka ale e ki bò w pa ka ale. Se sa. Ok, ok. W ap swiv Konvèsasyon Itil, podcast pa w la. N ap pale bon bagay e bèl bagay e bagay k ap itil ou. E non pa m se Blanc Jeff e mwen gen avèk mwen ankò yon fwa Théodore. E Théodore, ki kote yon Ayisyen pa miss nou an? Ki kote l ka mennen w? Sa e sa anpil moun ap tann la. E ki kote ou ka fè yon echelon de tan ki pase yo, e oubyen jiska kounye a tou, kote yon paspò pa w la te ka mennen w, paspò e palmis nou an, sa n rele, sa m rele palmis lan, paspò ayisyen an. E ki kote yon moun ki yon detantè de yon paspò ayisyen, sa n rele yon paspò ki toutouni, li kapab ale san l pa bezwen viza sou li? Ok, ki kote paspò ayisyen an ka mennen w san viza? Bon, paspò ayisyen an ka mennen w yon bann kote. Paspò ayisyen an ka mennen w, se, kòmsi m ka di w, e, se yon bagay ki chanje toutan. Jodi a la, m ka monte, m verifye, m wè ke li di m, bon, m ka ale nan 40 peyi, m ka ale nan 50. Men mwen menm pou eksperyans pa mwen, e mwen konnen mwen, e dènye rechèch ke m te fè an, li, ou ka ale a, nan 49 peyi e avèk paspò ayisyen. Men pifò peyi sa yo, pa gen vòl dirèk an sòtan d'Ayiti pou ale la. Se sa ki pwoblèm nan. Si ou te ka sòti isit, ou ale Sengapou, san ke ou pa pase Ozetazini, ou pa pase nan yon lòt peyi kòmsi pou fè eskal, se te yon vòl dirèk, men l t ap tèlman long tou, e li pa t ap oblije konsa, bon, ou oblije fè eskal yon kote. Jan w di an, e ou ka ale nan 49 peyi avèk paspò ayisyen. Daprè rechèch ke m te fè, e sa date de 2 ou 3 semèn de sela. Ou ka ale nan 49 peyi avèk yon paspò ayisyen. Men sa, pandan m ap pale avè w lan la, gen dwa chanje. Men anpil peyi sa yo tou, se peyi ki ba ou viza elektwonik. Se lè w rive nan peyi an, ou peye yon frè, oubyen tou ranpli fòm nan, epi ou prente li, ou ale. Paske anpil peyi gen dwa ba w opòtinite pou vwayaje, se vre, men yo menm tou, pa bliye ke y ap rantre yon kòb. Y ap fè yon kòb tou nan touris, nan zafè touris. E w ap bezwen yon paspò ki valid, epi w ap gade ki nòm, ki sa peyi an mande w egzakteman pou w ale nan, pou vizite l, epi lè sa a w ap konnen si se yon viza elektwonik w ap bezwen, oubyen ou ka ale avèk paspò lan tou blanch san w pa bezwen viza elektwonik, tankou Sengapou, Taiwan, e tan dot. Ke mwen menm mwen fè eksperyans lan, ke m ale, ke m pa t bezwen viza elektwonik pou m te vwayaje nan peryòd sa a. Èske se pa paske w te detantè de yon lòt viza pwisan, tankou viza ameriken oubyen Kanada sou paspò ou ki fè ke petèt ou genyen aksè ak sa? Pa paske ou gen, ou detantè de yon viza e sa n rele, èske se pa paske ou detantè yon viza, sa nou rele viza pwisan yo, e viza ameriken oubyen Kanada ki fè ke peyi sa yo ke w vizite yo, ou pa bezwen, ou pa bezwen e paspò ayisyen w lan ka pèmèt ou ladan? Èske se pa paske ou se yon detantè de viza pwisan, antre parantèz ameriken, Kanada oubyen Schengen, ki fè ke peyi sa yo otomatikman ou free to go? Non, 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 non. Se pa paske ou gen yon viza, jan w di l lan, yon viza ameriken, yon viza kanadyen ou yon viza Schengen ki pèmèt ou vwayaje nan yon peyi san viza. Gen peyi vrèman, tankou w di an, Meksik, si m prale Meksik, antanke Ayisyen, m gen yon viza ameriken, m pa bezwen viza, m pa bezwen al fè yon demann viza pou Meksik. Paske m gentan gen yon viza ameriken e m pa pral rete yo ban mwen opòtinite an pou m vwayaje e ale Meksik depi m gon viza ameriken. Men, e lòt peyi, ann di ke peyi ann Azi yo, tankou Taiwan, Sengapou, e Bali, e Endonezya, e pou m byen di w, ou pa bezwen, ou pa bezwen Kore di Sid, ou pa bezwen viza e pou ale ladan l. Depi w gon paspò ayisyen, yo pa, depi w pa pral fè 15 a 90 jou, gen anpil peyi ki twouve ke se touris ou vin fè e pa rete ou vin rete nan peyi an, yo jis gratifye w de yon antre lib. Men se pa paske ou gen yon viza ki pwisan ki fè ou genyen yon opòtinite pou al vwayaje. Se vre ke pou ale nan lòt peyi sa yo, w ap bezwen pase pa yon bann lòt peyi ki ap mande w viza. Ann di ke ou prale, ou prale an Azi. Pa gen vòl dirèkteman de Pòtoprens a Azi. Fòk ou fè eskal, fòk ou pase Ozetazini, oubyen si w ap pase pa Sendomeng, w ap bezwen pou ale nan yon peyi ki mande w viza vrèman, epi pou ale nan peyi sa, men lè w rive yo pa tcheke viza, yo pa gade, yo jis kite w pase paske yo pa mande viza pou w antre nan peyi sa. Ok. Èske, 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 an tèm de konesans, èske w panse, èske nou menm an Ayiti nou gen viza? Èske nou bay moun viza? Ou pa konn, ou pa gen twòp enfòmasyon de sa? Wi, m wè yon viza ayisyen deja. E m te vrèman etone. Paske, m sonje m t ap fè diskisyon sa avèk madanm mwen, epi k ap di m ke bon, e tout kote ayisyen prale, e yo mande ayisyen viza, men kounye a la, e ayisyen li menm li jis kite w rantre san li pa mande w viza. E efektivman, e 2 semèn pa pase, apre diskisyon an nou t ap fè a, m wè yon viza ayisyen. E m te vrèman etone paske mwen menm m pa t janm fè konesans avèk yon viza ayisyen. Mwen menm jiskaprezan, se nan moman w ap pale avè m nan la, m ap fè yon ti rechèch la, m ap gade, e vrèman, gen viza ayisyen. M pral montre nou nan pòdkas la. Wè, m ta swete w montre moun yo. Yon bèl viza. Yeah. E, wi Théodore, e, kounye a la, yon jèn ayisyen, li gen paspò l, li gen yon viza sou li, li gen aksè ke li pral pati, l ap antre nan èpòt la pou premye fwa. Kijan konfigirasyon de tan n ap pale a la ki se 16 jen 2020, kijan konfigirasyon èpòt la ye de tan an, paske m te konnen te gen konfinman, e te gen tout sa, onèt, bagay yo ka chanje konplètman de jan moun pral fonksyone, de jan vi a ap ye an jeneral nan mond lan, moun, tout bagay chanje nèt. E oparavan, kòman sa te ye? On jèn ki detantè de on viza, oubyen ki pral pati, ok, ki pral pati, ki poko konn anyen, jis depoze l devan Premye fwa l ap pati. Premye fwa nan vi l, yo jis depoze l nan ayewopò Toussaint Louverture la. Kòman sa? Yo depoze l devan. Ki etap yo de depoze devan a monte nan avyon an? Ba moun yo k ap tande. Bon, an nou di nou gen yon ayewopò ki pa tèlman gwo, kontrèman avèk yon ayewopò, yon ayewopò, an n di ke Charles de Gaulle gwo, yon ayewopò tankou Ezeiza an Arjantin gwo anpil. E nou pa prale, nou pa prale, nou pa prale kòmsi nan sans ke nou pral di ke mank, gen anpil enfòmasyon ki manke nan èpòt la, paske nou pa gen yon gwo èpòt. Nenpòt moun ou mande kote tèl liy ayeryèn ye, l ap jis di w men la, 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 se pa yon bagay ki pral ki pral pran w anpil tan. Men, ok, yon jèn ki ap vwayaje premye fwa, e pa pou jèn sèlman, m panse ke pou yon moun k ap vwayaje, e ou, sa ou bezwen, ou bezwen fòk ou genyen adrès kote ou prale a. Sa enpòtan anpil, paske ajan k ap tcheke w lan, l ap mande w enfòmasyon sa, e si w pa genyen l, li pa ta sipoze tcheke w. E se evite l ap evite w pwoblèm tou, paske gen anpil fwa, kounye a, akoz de self machin nan ke ou pa tcheke nan men ajan, ou pa pase devan yon ajan imigrasyon lè w rive laba, e ou tcheke tèt ou pou kont ou. Lontan, anpil moun, lè yo rive devan ofisye yo, ofisye yo toujou ba yo pwoblèm pou sa, paske fòk ou genyen adrès kote ou prale an, paske se touris ou pral fè, fòk ou gen yon adrès vrèman. Yon jèn k ap vwayaje, yon moun k ap vwayaje, fòk ou la 3 zèdtan anvan vòl la. Max. Paske gen anpil moun ki gen tandans a rive an reta, li toujou bon pou w alè nan tout sa w ap fè. Se pa paske w ap vwayaje, avyon an pral tann ou, oubyen w peye tikè w konbyen kòb, epi pou w konnen ke w ka rive nenpòt lè. Paske se yon pwosesis li ye. Fòk ou fè checking, fòk ou pase imigrasyon, e fòk ou pase sekirite, e si gen yon erè nan tikè an tou, gen anpil fwa tout tikè konn pa peye. Ou gen dwa fè yon rezèvasyon, ou panse ke rezèvasyon an peye, epi rezèvasyon an pa peye. Sa rive toutan. E gen anpil moun tou k konn ap pati, se lè yo rive devan ajan an, yo rann kont ke paspò yo pa la, oubyen yo gen 2 paspò, yon paspò ki gen viza a ladan l, yon lòt paspò, yo kite paspò ki gen viza a lakay yo, yo bliye. Lè sa a, lè sa a, sa k vin rive, si w pa alè, ou ka menm rate vòl ou. Si w pa, ou pa, si w vin alè, w ap gentan chèche yon mwayen pou w genyen paspò an, pou w gentan rekipere tout bagay yo. Gen anpil fwa, anpil moun k ap pati, e sa raple m yon zanmi m k ap pati, epi li pa vini avèk paspò l. Men san paspò ou pa ka pati. Paske paspò an se sèl li menm ki ka pèmèt ou monte nan avyon an. E fòk paspò a ajou, se pa yon paspò ki ekspire. Fòk ou verifye tout sa yo. Ou rive, e jan Ayiti ye an, gen anpil fwa ou konn pral antre anndan èpòt la, moun soti pou pran malèt ou nan men w. E se yon rezo m ka di w ki vrèman deranje m paske anpil fwa moun sa yo se moun ki devan èpòt lan, w panse ke se ede y ap ede w, yo fè w peze malèt ou, epi yo mande w kòb ou menm ou konn peye, se pa yon bagay ki bon ditou. Paske lè moun nan vin rive devan w kounya la pou w tcheke l, li pa genyen sifizaman kòb pou l peye malèt lan oubyen pou l peye ekstra, e l di w li peye l deja, m ap di tout moun, tout bagay ki gen rapò avèk kòb, se devan reprezantan liy ayeryèn nan pou regle sa. E se pa avèk yon moun, yon enkoni ki pa genyen, menm lè ou wè l gon inifòm sou li, l gon badj nan kou li, men fòk ou verifye pou wè ke èske moun sa ap travay pou liy ayeryèn nan vrèman, pou pa gen pwoblèm pi devan. E fòk moun nan kapab, fòk moun nan kapab ba w yon resi tou, si moun nan. Wi, byen si, byen si. Pa gen anyen ki fèt san resi. Pa gen anyen kòmsi ou pral achte oubyen ou pral peye, epi ou menm ou gen dwa pa deside pran resi an. Sa se ou menm. Men fòk ou toujou make sure ke ou gen resi, paske ou pa konnen pi devan kisa sa ka ede w. Paske si ou peye pou malèt lan, epi ou pa gen resi, ou rive yon lòt kote yo mande w pou w peye ankò. Sa a kounye a l vin yon pwoblèm. Si w te gen resi an, ou ka montre ke w te peye deja, e lè sa a ou p ap genyen pwoblèm pou w avanse. Pwosesis lan li senp, se vin alè, make sure ke paspò w ajou, make sure ke kote w prale an, li mande w viza pou pa vini kòmsi se pandan w rive nan èpòt lan, epi lè sa w di, a, o m gon paspò ayisyen, mwen gen viza ameriken, m pral an Frans, epi wi m ka al an Frans, se sa yo di. Men fòk ou verifye, paske pou al an Frans fòk ou gon viza Schengen. Viza ameriken an pa ka pèmèt ou ale tout kote ou vle, ou konprann? Viza kanadyen an pa ka pèmèt ou vwayaje pou ale, pou fè le tour du monde. Li ka pèmèt ou ale Kanada, li ka pèmèt ou ale nan lòt peyi tou, men fòk ou verifye. Paske ajan an li menm, pa bliye ke depi ou pa ka, se pa ajan an ki gen pwoblèm pèsonèl avè w, se sa e m ka di w règleman an ye, se sa yo di, pou w ale Ozetazini fòk ou gon viza ameriken antan ke Ayisyen. Pou w ale Meksik, si w gon viza ameriken, ou pa bezwen viza meksiken. Si w prale Ajantin, ou pa ka pase Ozetazini san ou pa gon viza ameriken. Se tout konvèsasyon sa yo ou menm ou pral genyen ansanm avèk moun nan, ke ou te ka pat, ou pat bezwen genyen ni, e moun nan ka pran li mal paske ou pa vle l vwayaje oubyen ou pa vle l avanse, moun nan pral panse ke se yon pwoblèm pèsonèl ou gen avèk li, men se pa vrè ditou, paske ou menm antan ke Ayisyen, w ap vwayaje, ou gon paspò ayisyen nan men w, fòk ou konnen kisa ou, kibò w ka ale e kisa w ap bezwen pou ale nan peyi a. Se sa, pwosesis lan senp, se vin alè, tcheke nòmalman, e pase imigrasyon, genyen sekirite pou pase tou, epi fòk ou koutwa, fòk ou janti, se pa paske kòmsi w ap vwayaje, w achte tikè w tèt nèg, epi pou w konprann ke w ka fè tout sa w vle nan ayewopò, paske se yon zòn ki ekstrèmman sansib, gen polisye an sivil, gen polisye ou ka annik parèt ou wè yo an inifòm tou sa. Sa vle di nenpòt sa w fè e fòk ou pa sou tou, paske ou pral yon pwoblèm, ou pral kreye yon pwoblèm. Anplis tou gen kamera de siveyans tou. Egzakteman. Anpil moun panse ke bon, ayewopò la se yon ayewopò kòmsi w annik antre nenpòt jan, ou fè nenpòt bagay, e se pa vrè ditou. Paske gen bagay ki pase nan ayewopò lan, e moun sa yo pran prizon. Paske depi ou soti pou vin twouble yon espas kote ke si pa gen sekirite ladan l, se yon espas ki ekstrèmman sansib, ou pa ka fè nenpòt bagay ladan l. Gen yon komisarya anfas lan, y ap mete w ladan l. E lè sa a, Blan Jeff p ap ka fè anyen pou ou, Mickelson p ap ka fè anyen pou ou tou. Paske se ou menm ki vin kreye pwoblèm, ki vin bay tèt ou pwoblèm sa yo. Se pa pou pa plede bwè alkòl pou sou pou vin deranje anbakman an tou, pou pa bay moun anndan avyon yo pwoblèm, paske kapitèn nan li menm li ka deside ke l p ap vwayaje avè w. E se pa sou sèlman, fòk ou pa fè awogans nan sans ke m pral di w, ou annik rive anndan èpòt la, ou kòmanse fè bri, ou rive nan gate la, ou vin tankou. M te peye tikè m, m te peye tikè m, m pa ka vwayaje, nou retire, epi tou moun nan pa menm prete atansyon avèk, e, gen fwa moun nan tou, li vin nan èpòt la, anpil fwa, gen de moun ki vin nan èpòt la, e avèk tikè yo ki petèt fèt nan yon jou ki te, ki an avan oubyen ki an aryè, ki te ekspire oubyen ki whatever, li pa menm prete atansyon ak sa, li vin nan èpòt la, yon moun te achte yon tikè pou li, li pa t chonje dat la, li kouri vin nan èpòt la, li vin bif e ajan e k ap travay la. Bon, wi, sa rive chak jou. Sa rive chak jou. Men konpòteman ke, m ka di, bon, konpòteman ke yo genyen an Ayiti an, lè yo rive nan yon lòt kote, yo konfòme yo. Sa a se si. Sa a mwen menm m ap di l, e m wè sa tou, m viv sa. Konpòteman ke yo genyen an Ayiti an. Ann di ke yon moun w ap vwayaje, ou nan, ou an first class, ou gen dwa, gen liy ayeryèn ki ba w dwa 2 malèt 70 liv. Gen lòt liy ayeryèn ki mande w pou peye pou premye bagaj la. Konsa tou genyen ki ba ou l gratis. Men yo ba ou l avèk yon maksimòm de liv ke ou pa gen dwa depase l, e si ou depase l, w ap genyen pou peye diferans lan. E moun nan konn vin tcheke epi li di w ke bon, e yo te kite m pase a 55 liv, yo te kite m pase a 60 liv, ou menm ou pa vle kite m pase, ki pwoblèm ou gen avè m, tou sa. Pa bliye ke, gon jan w pale avèk yon moun, fòk moun nan ta, m te ka di pa imen pou l pa konprann. E konsa tou, genyen, e sa k enpòtan nan kominikasyon, kòmsi fòk nou youn konprann lòt. Konsa tou, gen dwa genyen yon malèt ki 50 liv, ki depase 50 liv, m vle di, mwen kite l pase a 2, 3 liv. M jis met yon tag èvi sou li. Konpayi an li menm, li pral ka rele m, li mande m si y ap fè odit, poukisa m kite yon moun pase avèk yon liv, avèk yon malèt 50, 52, 53 liv. M pa touche nan men. Bon, yo mande 50 liv, men m ka fè yon koutwazi, m kite yon grenn, yon 2 grenn liv pase. Men se pa yon bagay kòmsi, se jan m di w lan, se yon koutwazi li ye. Sa se pral, se travay mwen. M gen dwa pa kite l pase, konsa tou m gen dwa kite l pase. Sa pral depann de ki konvèsasyon ke m gen avèk moun nan e ki jan m vle ede moun nan. Kòman moun nan te koutwa e poli anvè, kòman moun nan te, I mean, koutwa, poli anvè ou menm tou. Paske kominikasyon enpòtan jan m di w lan. Paske si nou youn pa konprann lòt, nou pa prale, nou pa prale okenn kote. Fòk nou youn konprann lòt. M gen dwa di w, a, manmi, se byen domaj, m p ap ka kite w pase avèk tout, paske anpil moun k ap vwayaje, yo toujou gen tandans a pote bagay pou pitit yo oubyen pou zanmi yo, ke moun nan pa jwenn Ozetazini oubyen ke moun nan pa jwenn Kanada, an Frans, ke se sèl Ayiti sèlman w ka jwenn yo. M gen dwa genyen yon konvèsasyon ansanm avè w kote ke mwen menm mwen vle ede w. M gen dwa di w, a, si, men sa m, men sa m konseye w. Se pa likid li ye, li ka monte anlè nan avyon an. Se pa yon bagay ki pral poze pwoblèm. Retire rad yo, mete sa de preferans, retire likid lan, voye l anba, kremas lan, voye l anba avyon an, e wonm nan, voye l anba avyon an pito, men m la ankò, mwen ede w nan sans sa. Mwen di w ke likid lan pa ka monte e m ka kite yon grenn liv pase pou ou. Men jan e anpil moun toujou konprann ni ke se ajan ki gen pwoblèm pèsonèl ansanm avèk yo, oubyen se fòm tèt yo pa renmen. Non. Se liy ayeryèn nan ki mande w pou gen 50 liv. Toujou bat pou w an règ. Sa ka rive ke w gen yon 50.5, ou gen yon 50.9. Ou konprann? Men toujou bat pou pa nan, se bagay ke m pi pa renmen, lè w rive nan èpòt lan, se lè sa w ap retire e rad, tout bagay pou w mete atè, e lòt moun ki, m ka di w, ki nan liy nan k ap tann, oubyen ki pa deside tcheke tèt yo pou kont yo, paske pa bliye ke an Ayiti, nou avanse nan sans sa, nou genyen machin yo ki disponib ke moun nan ka fè checking nan pou kont li, li jis pa gen pou l pase devan ajan, si l pa gen yon malèt, l ap voye anba avyon. E apre sa, sa moun nan gen pou l fè, se pase sekirite, epi pase imigrasyon, epi monte fè sekirite, ret nan gate lan jantiman, e tann yo kòmanse fè boarding nan. Menm la ankò tou, fòk moun yo tande, fòk moun yo konprann. Ou gade nan boarding pass ou, ou wè non ekri, ou wè nimewo syèj ou, ou wè tout enfòmasyon yo, gwoup yo, e se pa pandan ke yo di gwoup 1 an, ou nan gwoup 10 pou kouri pou monte. Ou konprann? E lè sa a, se tout enfòmasyon sa yo, paske se yon bagay kòmsi ki parèt, ki nan men ou, m ka di ke si ou li l, w ap genyen yon ide de kisa k pral fèt la. Li di w ke ajan ap toujou antoure lè boarding nan, li toujou ap antoure lè depa lan. Se vre ke anpil fwa nou menm, ikonpri mwen menm, nou konn pa pran tan nou pou n li. Men si tout bagay sa yo fèt nan nòmal yo, ou vini a lè, ou fè paspò w ajou, paspò w pa ekspire, ou vini a paspò, ou pa kite paspò w lakay ou, malèt ou anfòm, ou pase sekirite, ou pase, ou fè checking, ou pase imigrasyon, ou pase sekirite, ou monte nan gate la jantiman, ou tann boarding ou, m si e sèten ke w ap fè yon bon vwayaj. E tou, w ap ede vwayaj la fèt pi vit, pi rapid e sistèm nan ap bagay tou. E m byen kontan ke n ap fè konvèsasyon sa e gen anpil moun tou ki pa t konn sa yo tou. E pou moun k ap vwayaje souvan yo, souvan moun k ap vwayaje, moun tankou m ki vwayaje anpil, e m make sure ke m toujou nan airport a lè. Sa se mwen menm. E men, gen de moun mwen konnen, se 5 a 10 minit avan avyon fèmen, yo la. Se paske yo konnen yo gen, oh, I got some friend. Oubyen, ah, direktè tèl liy ayeryèn, la e zanmi m li ye. E, yeah, sa, ok, nan tout peyi du mond, toujou gen de VIP. Tout moun konn sa. Wi, byen si, gen yon liy, gen yon liy. Se poutèt sa, e moun ki peye, se pa, moun ki peye yon sèvis an plis lan, se si ke l ap jwenn yon pi bon sèvis. Se pa kòmsi lòt moun yo pa jwenn sèvis, non. Non, lwen de la. Men moun nan peye yon sèvis. E moun nan, sa pa vle di ke pandan moun nan peye sèvis lan pou l fè nenpòt sa l vle. Ou konprann? Yo mande w pou vini a lè. Mwen menm mwen di yon moun, bon, yon moun k ap vwayaje premye fwa, fòk ou a lè. E se pa premye fwa sèlman, jan n di l lan. Men, ann di ke gen moun ki la, se yo p ap kite lakay yo toutan yo pa, yo pa, ann di ke yo pa genyen e at least yon 20 a 35 minit devan yo, yo di, a bon, ok, kounye a la m ka ale. Sa pa anyen menm, Theodore. Gen moun k ap rele, ou wè avyon an desann deja? E fò yo tann avyon an desann. Yo di, ou wè l vini, li sou pis la deja, e lè sa y ap kite lakay yo. Wi, anpil fwa tou, ban m di w, sèvis yo se kisa? Paske se yon avyon li ye, se pa yon bagay kòmsi li di w l ap rive a dizè epi l rive a dizè a vre. Yo toujou fè yon jan pou yo respekte sa yo di an. E yo travay anpil, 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 anpil. Dèfwa, sa, yo pa rive fè lè an yo di w lan, se paske yon pasaje kreye yon pwoblèm. Pasaje a swa nan anbòkeman an, pa deside chita nan plas li, li deside mache, li gen 4, 5 malèt e carry-on nan men l. Ou konprann, se tout pwoblèm sa yo kreye ki fè ke anpil fwa, si se pa yon pwoblèm mekanik ke m ka di e liy ayeryèn nan ka genyen, men anpil fwa se menm pasaje yo antre yo ki lakoz ke vòl lan pa a lè. Men bon, anpil moun tou pa renmen vini a lè. Anpil moun se gade w gade w wè se lè vòl la ap fèmen e lè sa a ou wè moun nan ap kouri. Lè sa a li vin kreye yon pwoblèm pou moun nan. Ou gen dwa pa tcheke, ou gen dwa pa vwayaje paske depi sistèm nan fèmen, li fèmen nèt, pa gen anyen yo ka fè pou ou. Lè konsa, ou pral nan standby sou yon lòt vòl oubyen w peye yon tikè tèt nèg pou vwayaje yon lòt jou, tandi ke ou te pwograme w pou te vwayaje jou an. Si ou te mete tout, si tout kondisyon yo te reyini, ke ou te rive a lè pou te fè check-in nan, lè sa ou pa t ap gen tout pwoblèm sa yo. Yeah, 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 yeah. Ok. Tout moun k ap swiv Konvèsasyon Itil, n ap pale zafè pati, n ap pale zafè sistèm vwayaje, sitou nan yon peyi tankou Ayiti. E bagay yo vrèman difisil e toujou gen de pwoblèm teknik, toujou gen de pwoblèm teknik nan èpòt la chak jou. Swa gen pwoblèm kouran, swa gen pwoblèm toutotan w ka deplase pi bonè, swa gen pwoblèm blokis tou lan vini w lan. Wi. Sa rive chak jou. Gen moun ki konn ap eksplike m ke yo, bon, avèk, e nou konnen ke te gen peryòd lòk lan, ki te konn koze anpil, anpil, anpil moun rate vòl yo. E sa, se yon bagay kòmsi m ka di w ke moun nan ap vwayaje, men safety avan tou. M pa, m ap vwayaje se vre, men m pa pral eseye pase yon barikad pandan ke m wè ke li enposib pou m pase. Ou konprann? Se tou sa. Men bon, e jan m di w lan, alè an toujou bon. Paske lè w rive alè an, ou gen, ou, li, ou tèt frèt. Ou konnen egzakteman, ou pa nan prese. Si malèt ou ta gen surplus ladan l, w ap retire l fasilman. W ap pase imigrasyon san pwoblèm, w ap pase sekirite san pwoblèm. E ou ka menm chita, ou regle tout sa w gen pou regle yo, ou manje, ou tcheke zanmi w, ou fè tout sa ou gen pou fè. Ou pale nan telefòn. Èske, ok, Theodore, èske l rekòmande pou moun vin tcheke bonè, ouvri malèt ou epi tou w al banbile? Èske se yon rekòmandasyon li ye? Wi, depi, wi, wi, ou ka fè checking nan, ou ka fè checking. Se pa paske kòmsi vòl ou a 8 è du soir, epi pou w konnen ke ou ka vini depi a 6 è du maten ou tcheke. E malèt ou pa brale, tandi ke anpil moun konn konfonn sa, yo panse ke si yo vin tcheke bonè, malèt yo brale nan vòl ki la anvan. Non, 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 sa pa fèt. Se petèt sa gen tag, li gen, yeah. Nan, paske pa bliye ke malèt lan gon tag, e tag lan gon nimewo sou li. E nimewo an, se li menm ki pral di ke nan ki vòl ou brale. Sa vle di si malèt ou gen yon tag, vòl ou se te a 1 è, ann pran yon egzanp, yon vòl 903 ki brale Miami, gen vòl avan sa, malèt ou brale nan vòl ki tcheke pou 903 a, paske se te nan vòl sa ou te deside w pou pati, se nan vòl san malèt ou prale. Bon, gen anpil moun ki pa deside fè l, men m pa konn pou ki rezon. Men m wè anpil moun tou ki gen vòl e a inè, dezè, e yo vin tcheke a setè edmi, uitè di maten, epi y al regle lòt aktivite ke yo genyen. Lè y ap pase, yo pa gen pou yo wè avèk ajan an ankò, yo jis pase, y al nan imigrasyon, fè sekirite, epi chita nan gate lan tann vòl lan. Se sa. M fè sa plizyè fwa, e m fè sa plizyè fwa, yon fason pou m ka libere tèt mwen, yon lè mwen fè li byen bonè, e mwen te jis teste tou, mwen te panse m te gen yon fly bonè, nan tèt mwen, lè m rive nan èpòt la, m te gen 2 tikè. E lè m rive, m reyalize m te gen youn nan yon lòt liy ayeryèn. Lè m rive, m tcheke byen rapid. E m kite malèt mwen. M te yon ti jan pè. M pa ka bay manti, m te yon ti jan pè. M di m pa vle malèt mwen ale. Aprè sa, m pral al nan Miami oubyen m al whatever Fort Lauderdale kote m t ap desann nan. Pou m ale nan konfizyon, oubyen pou m nan al poze kesyon oubyen m al nan bagay, m pa t konnen sa tou, brother. E se apre sa, ajan an te pale avè m byen, li di, ou kapab wi, m kite l, m kite malèt mwen an, m al banbile nan lari a, m fè tout kote, epi tou, m rive 30 minit avan vòl mwen menm, m pa nan redi sa, ou konprann? Ki, ou konprann? A di gen te strès kounye a, pòt la gentan lib nan yon sans, paske tout moun ki te fèk vini yo, vini, yo gentan antre, m jis pase nan, bon, m konn tcheke menm nan imigrasyon, m resoti deyò a. Ki pa vrèman rekòmande tou, paske ou ka. Wi, paske lè w fin fè, ann di ke w fin met so nan paspò epi e ou gon pwoblèm oubyen ou gon ijans ou oblije soti deyò. Ou ka fè l, byen si ke ou ka fè l. Ou ka fè l. Men, ou pral retounen nan pase menm bagay yo ankò, retire, fè sekirite, fè sekirite a konn deranjan dèfwa. Paske anpil fwa yo mande w pou retire soulye w, pou retire kòmsi e sentiwon tou sa. Men mwen menm jan m son moun kòmsi ki òganize nan sa m ap fè, m toujou make sure ke si m ap pase sekirite pa gen anyen k ap fè m sot deyò ankò. Paske depi m fin pase sekirite, m pase sekirite deja. E lè sa a, ou konn menm kòmsi si se pa yon ijans vrèman, ou konprann, m panse ke li toujou bon pou moun nan konnen egzakteman. Si w poko pare pou ale nan gate lan, pito rete pou fè yon ti tan, men toujou kontwole paske pa bliye ke yo di w a 8 è ap kòmanse anbarkeman, se pa a 8 è edmi pou parèt nan gate lan. Ke lè sa a, ou konn gentan rive, ou wè gate fèmen. E lè gate fèmen, ou pa ka al nan avyon ankò si pòt avyon an fèmen. Gen anpil fwa moun yo konn di konsa, a, e m wè avyon an sou pis lan, bagay sa yo, avyon an pa fèmen vre. Men m p ap ka ede w al chita nan avyon an pou ou, paske fòk m pase sekirite avè w, fòk tout bagay gentan fèt deja, gen yon seri de papye ki gentan printe deja, ki gentan di men konbyen moun k ap nan avyon an. E si w rive an reta, m p ap ka fè anyen pou ou. Menm lè w te wè avyon an sou pis lan, pòt avyon an ouvri, ou menm ou p ap ka antre ladan l. Men m konprann tou, se anpil fwa moun yo deside pou yo vini alè, men yo jwenn yon pwoblèm sou wout lan. Sa a, nou konnen ke se an Ayiti, tout bagay posib, blokis, ou gen dwa jwenn yon pwoblèm sou wout lan, ou rankontre yon manifestasyon, ou gen dwa jwenn plizyè bagay ki anpeche w rive alè. Men toujou make sure ke ou fè, ou fè, ou fè, kòman m te ka di sa, ou fè eksperyans sa. Vini alè epi pou wè jan w alèz pou vwayaje. Se pa kòmsi m di w vin an reta, ou p ap vwayaje non. Ou konn rive an reta, epi bon chans pou ou, ou vwayaje kanmenm. Men bon, sa pral depan de si avyon an li menm, e pandan pwoblèm lòk lan, imigrasyon te gon pwoblèm, te gen anpil moun ki pa t ka vin travay. Pa imigrasyon sèlman, e ajan ki liy ayeryèn yo pa ka rive alè nan travay yo. Bon, liy ayeryèn nan oblije mete yon inèdtan anplis, lè sa a, se yon pwoblèm. Ou konprann? Pwoblèm nan, nou tout nou konnen l, menm lè kòmsi m ta rive, avyon an te di l ap vole a nevè, epi avyon an vin vole a dizè, paske te gen pwoblèm sou wout lan, nou pa t ka rive alè. Yo pèmèt nou rive ale fè vòl lan kanmenm. Men kounye a, ann di ke pa gen pwoblèm, tout bagay ap fonksyone nòmal. M pa ka pran plezi m pou m rive nan èpòt lan an reta, paske lè m rive an reta lan, m gen chans pa fè vòl lan, e m gen chans peye plis kòb ke m te genyen, nan sans m ka di w ke si pa gen standby, se yon lòt tikè ke m pral peye pou m ale nan lòt jou. Sa pa t bezwen rive si m te alè. Men anpil fwa moun yo inyore sa, yo pa, yo konnen ke rive alè a, se nenpòt moun yo ye, y ap ouvri pòt avyon pou yo chita. E menm la ankò, se pa yon bagay kòmsi m ka di w, moun ki ap vwayaje, ki respekte tèt yo, toujou make sure ke yo pa bay pwoblèm, ke yo pa kreye pwoblèm nan anviwònman sa. Paske se yon anviwònman, jan m ap di w lan, ki ekstrèmman sansib. Se pa paske w rate vòl ou pou w pral nan goumen, pou w pral nan joure. Gen dwa tou, anpil fwa moun, m konn tande moun yo di, bon, si m rate vòl lan, se Bondye ki lakoz, li te gen yon plan pou mwen. Men, m pa di ke Bondye pa t ap pwoteje w de yon bagay, men se pa tout bagay pou n mete Bondye ladan l, nan sans ke m pral di w ke, oke, m rate vòl mwen, se sa Bondye te vle pou mwen. Men, ann di ke si w te vin alè, Bondye t ap pi renmen sa pou ou, pou vwayaje alè, ke w pa t ap peye yon lòt ekstra pou vwayaje nan yon lòt dat. Èske l fasil pou yon moun chanje tikè yo? Èske chak chanjman tikè gen yon pri? Non, chak liy ayeryèn gen pwosedi pa yo. E chak genyen, ou ka chanje li, konsa tou genyen tou ou konn pa ka chanje. Paske gen dwa pa gen disponiblite pou chanje li. E sa pral depann de tip de tikè ou achte a tou. Gen de tikè ki, si w achte sou, sa yo rele fare tikè yo, si w achte sou yon website ki te gen pwomosyon, tikè sa konn difisil pou chanje. E sitou, nan sans sa yo, as I know. E, ok, Théodore, ou menm, m byen kontan ke anpil moun k ap tande la aprann e tande, vin nan èpòt la alè, swiv metòd sa yo, e w ap wè, l ap fasil pou w vwayaje. E moun ki vwayaje souvan yo tou. Se, pou m byen di w tou, Jeff, si w pa konprann yon bagay, mande. Yeah. Anpil fwa, anpil Ayisyen pè mande paske yo toujou panse nan mande moun pral reprimande yo, pral di, kòman w fè pa t konn sa? Yo, toujou mande. Non, nou pa fèt tou konnen. Nou pa fèt konnen, nou pa fèt tou konnen. Mwen menm mwen te jwenn yon moun ede m, ou menm ou te jwenn yon moun ede w, jiskaske ke n vin abitye nou yon seri de bagay ke n vin gen konesans avè l. Si w pa konprann, mande. Si w bezwen enfòmasyon, mande. Se domaj ke nan depa lan, m pa wè kòmsi, pa genyen, pou m pa di m pa wè, pa genyen yon biwo kòmsi yon moun te ka vini pou gen enfòmasyon. Egzakteman. Kontrèman avèk nan lòt ayewopò yo, nenpòt sa w bezwen an, ou vini, ou mande, epi yo di w men kisa w bezwen, men kisa w ap bezwen pou fè tout sa ou gen pou fè yo. Men bon, ayewopò nou an li piti se vre, men si w gen yon pwoblèm mande, men anpil, se Ayisyen nou ye, nou youn konprann lòt. E gon jan tou, ou mande m yon bagay, m pa ka pa, yon sèvis m pa ka pa rann ou li. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Ok, Théodore, nou prale pale pati, e n ap kontinye pale pati. Ou menm, ki premye fwa w te pati, kòman sansasyon an te ye, ki kote w t ale, pataje eksperyans ou ak moun yo. Premye fwa mwen pati, se Argentine mwen t ale. E m t ale poukont mwen, men e se pa t yon eksperyans ke m te renmen. Sa k fè sa? Pale avèk moun yo, eksplike yo. Paske, bon, e se premye fwa m ap di sa la avèk zanmi m ki close avè m ki konnen sa. Lè m rive nan airport lan, paske m te fè Port-au-Prince Panama, Panama Ezeiza. Lè m rive nan airport lan, e mwen te gen difikilte pou m te jwenn taksi pou m t ale kote m, nan otèl ke m t ap desann nan. Men otèl lan te bay yon mwayen de transpò tou. Men m te peye l. Se pa kòmsi kòb mwen pa t genyen pou m te pran taksi, men l te enkli nan rezèvasyon otèl lan. Efektivman, e lè m ap rele chofè an, paske yo te ban m yon nimewo pou m rele chofè an, mwen avèk chofè an apeprè mwens ke 30 mèt. E m ap rele l, m ap di l men ki mayo ki sou mwen, men paske e m ap di l men ki sa m ye. Tout sa ladan tou, si w pa pale lang nan tou. Non, non, pa t pwoblèm lang m te genyen non. Pou m byen di w, chofè an di m ke li pa t panse ke se yon nwa m te ye. What? Wè. Wè. E sa, se premye eksperyans mwen. E m vwayaje pou kont mwen. E lè m rive nan otèl lan, m te vrèman, m fè tout wout lan, m pa menm pale menm. E lè m rive nan otèl lan, m pa t vrèman kontan paske sèvis lan pa t bon. Sèvis lan pa t bon, men nou konnen ke, bon, mwen menm se fanatik foutbòl, m renmen Argentine, men anpil fwa nou konnen ke moun sa yo trè rasis. E m t al manje nan yon restoran aprè, m chita nan restoran an pandan plizyè tan, m pa jwenn yon moun pote yon meni ban mwen. E sa te deranje m. Ou konprann? Kisa w te fè? Kisa w te fè aprè sa? Ou jis vire w ale oubyen ou jis Aprè sa, mwen vire, mwen vin jwenn, mwen jwenn yon moun pale avè m, epi li mande m sa m ap kòmande, epi mwen te tèlman eksit, m te tèlman fache, mwen te bay vag. Men bon, se pa yon eksperyans ke m, antanke moun k ap vwayaje premye fwa, e m te pou kont mwen tou, se pa t yon bèl eksperyans. Men pou m byen di w, m pa t regrèt ke m t ale, sa aprann mwen anpil bagay tou. E m te gen chans ale e vizite yon stad anblematik, ki se Bombonera, ki se stad ke Boca Juniors li menm li jwe ladan l, m te gen chans vizite l. E m pa di ke vwayaj lan gaspiye a 100 pou 100, men m aprann pandan vwayaj sa. Mwen aprann anpil bagay pandan vwayaj sa. Fò m di chak jou moun ap vwayaje, w aprann, w aprann nouvo bagay. Paske w aprann, w aprann konn kòman pou konpòte w, w aprann pou fè eksperyans tou, w aprann e avyon k ap delay, w aprann tou. Paske chak lè w vwayaje, chak, menm si w konn abitye vwayaje, chak jou w vwayaje se yon eksperyans ki diferan li ye pou ou. Li ye pou ou. E konbyen fwa w al Ajantin apre sa? Non, m pa al ankò. M pa al ankò. M al yon sèl fwa. E èske, èske se te san viza w t ale? M sonje w te. Wi, san viza. San viza. A epòk sa, epòk sa, yeah. Avèk, avèk paspò, avèk paspò ayisyen. E paspò m yo, m toujou make sure ke mwen kenbe yo. M gen yon sèl paspò ke m kwè m pa gen la, se yon paspò ki date pandan ke m te nouvèl jenerasyon, e peryòd sa a, nou, pou w te fè paspò, fòk ou te gen yon moun ki te genyen paspò deja, ki te pou siyen pou ou. E te gen konfrè nou, Merson Emmanuel, ki t al siyen pou mwen pou m te fè paspò sa a. Se te aprè Copa America 2007. Merson, Merson, ou te siyen pou, ou te siyen pou Theodore, tande papa. Theodore. E depi lò, e apre paspò sa a, e ki ekspire, men tout paspò ke m genyen yo, m toujou, m toujou e kenbe yo, paske anpil fwa yo pa fè m nonb de tan ke paspò an e genyen an. Bon, se pa rapò avèk travay mwen, avèk eksperyans de vwayaj mwen, ke kounya la, bon wi, men m kwè ke se, men m ap jwenn, m ap jwenn so an nan paspò sa. Paske m gen 3 paspò ke m agrafe ansanm, ki gen tout e vwayaj Ti Michel yo ladan. Ti Michel de Bach, Ti Michel de Bach. Ki lòt peyi, ki lòt peyi ou vizite, pale moun yo de eksperyans yo e kòman sa te ye. E, lè w vizite e apre Ajantin, e ou al an Ewop byen kwè, ou t al an Espay je crois. Ou, e, non, m ale, m ale Ozetazini avan. Men vwayaj Ozetazini an, se avèk grand sè mwen ke m te fè l, mwen pa t vrèman gen pwoblèm. Paske Maniz e te vwayaje ansanm avè m jou an, e nou te gen chans chita menm kote, e tout kesyon e ki t ap pase nan tèt mwen yo, oubyen tou m te ka gen difikilte pou m poze yo avèk yon lòt moun, men m te gen sè m bò kote m, sè m tande, e sè m, sè m t ap viv Ozetazini, e sa, wè. Pale, pale m de feeling ou lè w vwayaje premye fwa w al Etazini. Kisa w te expect? Bon, se pa t yon bagay kòmsi m ka di w, tankou anpil moun jan m di w an ki toujou pran pati e oubyen vini Ozetazini pou somè pou yo, kòmsi se sa yo akonpli nan lavi yo. Men mwen menm, m twouve ke li, li, sijè sa a pral mande anpil, anpil pawòl. M pa, m pa pral, m pa pral rive ladann, men m panse ke vwayaje pa ka somè pou, pou yon moun. Ou konprann? Ale nan yon peyi, vizite yon peyi pa ka yon somè pou yon moun. Mwen, sa se mwen menm definisyon ke m ba li. Paske pa bliye ke somè an, se, se kisa k pou yon moun? Kisa, kisa somè an ye pou ou? Mwen menm pou mwen, se, se viv byen devan Bondye, se fè volonte l, se viv an, an, an fanmi, viv an, kòmsi moun ki bò kote m ke m bay lanmou. Se, se tou sa yo pou mwen menm ki, e se pa yon bagay ki osi fasil, ou konprann? Paske sa, ou poko ka rive nan somè a. Bon wi, vwayaj mwen e, e Ozetazini, se te avèk sè m ke m te gen chans fè li. E bon, e tout kesyon stipid mwen yo, se sè m mwen poze yo. M di Maniz, poukisa se sa yo fè, poukisa se konsa sa ye, ou konprann? Se tout sa yo, men bon, aprè m vin lage, tankou moun yo ta di, nan vwayaje. Men m te gen chans e fè, vini Ozetazini avèk sè m, e m pa t vrèman, m pa t pè ditou, paske lè w wè w gen yon moun de konfyans, yon moun ki ap viv yon kote deja, ki gen yon eksperyans deja, se, li te mete w alèz nan sans sa. Li te fè w konfòtab e sa ede w tou nan sans tou. Kontrèman avèk anpil moun ki vini Ozetazini, se premye fwa yo vini, yo pa konnen ki bò pou yo fè ak ki bò pou yo pa fè. Men m fè vwayaj la avèk sè m e sa te pèmèt mwen anpil. M pa t, tankou moun yo ta di, m pa pèdi. M rive a destinasyon final. E m twouve sa trè, trè, trè enteresan tou. E anpil fwa, gen de moun ki vwayaje, lè yo vwayaje, yo konn pa genyen mwayen de kominikasyon. Mwen menm, m viv sa plizyè fwa nan èpòt. Moun nan konn pati premye fwa, mwen m ede anpil moun. Gen moun ki pa menm konn kòman ranpli yon fòm imigrasyon. E m panse sa enpòtan tou pou gouvènman nou an oubyen moun tankou m, moun tankou ou menm, pou n ta mete de, kòmsi de videyo, de tutoriel, de bagay ki egziste, pou moun nan ka konnen tou, n fè l an kreyòl. Paske gen anpil moun, mwen souvan, depi moun nan chita bò kote m, ranpli sa pou mwen. E m toujou se yon plezi pou mwen menm. Paske pa bliye ke nan peyi ke n ap viv la, nan kote n ap viv la, nou pa vrèman edike, nivo edikasyon pèp nou an, e pa ba, gen anpil moun tou ki konn li, konn ekri, sa n rele konn li, konn ekri a, e yo pa gen yon nosyon de sa, yo pa konnen kòman, yo ka li bagay la vre wi, men yo pa konn enfòmasyon nesesè la, e si enfòmasyon disponib nan lang yo a, se youn nan rezon ki fè mwen fè podcast mwen an kreyòl, 100% kreyòl, e mwen te ka deside fè podcast mwen an anglè, e ou konprann, oubyen m fè l nan lòt lang ke petèt mwen gen yon nosyon ladan, oubyen an fransè, men m fè l an kreyòl, m fè l pou yon piblik ki trè sible, sitou piblik ayisyen an, ki poko vwayaje oubyen ki vwayaje, ki poko konnen sa. Ki manke enfòmasyon tou. Ki manke enfòmasyon. Anpil, anpil, anpil enfòmasyon. Paske gen anpil fwa m ka di, si moun nan te genyen enfòmasyon yo, gen yon seri de bagay ki pa t ap rive l. Ou konprann? Ann di ke yon moun ki ap vwayaje, m ap retounen sou dosye sa ankò paske li ekstrèmman sansib, ki rive devan èpòt lan epi gen yon moun ki pran malèt la nan men l epi ki rantre anndan avè l, ki kòmanse fè. Yon moun ka ede w, men moun sa, fòk ou genyen enfòmasyon. Ann di ke, ou pa bezwen lisid pou di ke bon, ok, moun sa pa ka yon ajan, oubyen moun sa pa ka pran kòb nan men m pou l tcheke malèt mwen. Ou konprann? Epi l pa ban m resi. Ou konprann? Tout sa yo se pwoblèm m ka di w se mank denfòmasyon. Men bon, e si jodi an, si n te gen enfòmasyon yo disponib pou nou nan lang pa nou an menm, gon seri de bagay ki pa t ap rive nou. E li di pou w tande ke s on moun ki fon kòb sou yon lòt pandan ke men ajans de vwayaj lan la oubyen men liy ayeryèn nan la ki te ka ede moun nan, moun nan te ka al kote l pou l te regle tout sa l gen pou l regle. Gen yon istwa ki te pase e nan lè te gen e bagay Chili al gratis e san viza o Chili a e gen plizyè jèn ki konn gen kòb nan men yo ki rive nan èpòt la e sa n rele raketè nan kreyòl la, gen de moun ki bon sou yo, ki di, oh m pral fè w pase la wi, kot kòb ou a, kot paspò, kot bagay ou. Li remèt ou paspò a, l pran kòb la, l di m pral achte tikè a pou ou, ou pa janm wè moun nan jiskaprezan. M sonje m t ap gade nan televizyon, yon jèn ti gason k ap kriye deran dlo, deran larim. Misye ap kriye, l ap di, woy, m pèdi lajan, m pèdi tout bagay mwen, m pèdi tout, tout, kòmsi tout bagay li, tout bagay li. Sa yo se mank denfòmasyon tou. E mank denfòmasyon an vini de moun nan pèsonèlman tou, men li vini de sistèm nou an nan peyi a. Mwen panse, nan jan mwen ka kontribiye, nan fason pa m nan, m ap pran de moun ki konnen, nan chak epizòd pòdkas mwen yo, m pale avèk moun ki konnen, m fè w konprann. Sa fè m fè li an kreyòl. M pa gen foli pou m di, ah oh, Jeff se sipèsta, m pral entèvyouve tèl moun, tèl moun. Moun nan konn yon sijè, li vle fè yon konvèsasyon ansanm avèk mwen ki ka itil yon lòt moun, let's do it, guys. Ok? Si w menm ou ta renmen patisipe nan pòdkas sa, jis ekri nou. Nou disponib sou Twitter, Instagram, epi tou nou gen email konvèsasyonitil an kreyòl a commercial gmail.com oubyen al nan Facebook, nou al sou tout rezo sosyo yo. Ou ta, ou konn ou gon sijè ki enteresan ou kapab pataje l avèk nou. Let's do it. Theodore, wi, Etazini, e ke anpil swadizan mizisyen, rapè, gen moun ki menm fè mizik, e ki pale de peyi yo. Ban m ba w anekdòt sou mizik sa. Mizik sa, mwen gen manman m Nouyòk, mwen gen papa m Nouyòk, e pandan semèn nan mwen te gen pwoblèm avèk machin mwen. E m sonje m te rele w pandan peryòd sa pou m mande w, ah Jeff, kibò w ye, tou sa. E paske pou refere m yon mekanisyen, paske mekanisyen m te genyen an t ap deranje m. Tèlman misye t ap fè kòb sou mwen. Epi, e Jeff di m, ah non, pandan peryòd sa tou, Jeff te di m, ah eben rele m, n ap fè yon jan pou n rankontre. Epi m te sipoze al travay. Pandan m monte kamyonèt la m al travay, epi m tande mizik la ap pase. Monchè, mwen tèlman kòmsi ri, men m menm bliye kote pou m desann. M te sipoze desann Kafou Ayewopò, m al desann jis, e m depase Kafou Ayewopò. Dèlma 3 desann de pwen sa oubyen? Monchè, m pa t gentan rive bò Sentiv. Men, kote pou m te desann nan, m pa desann la. Paske mizik lan vrèman, e m gen manman m Nouyòk, m gen papa m Nouyòk, m p ap chante pou viza, m p ap chante pou dis, m p ap chante pou dat. Mizik la te vrèman enterese m. E se yon mizik kòmsi m ka di w, chak tan m ap tande l, li raple m. Premye fwa m ap tande l, m oblije. m oblije rete nan kamyonèt lan tande l pou m, paske mizik lan, depi lè mizik lan kòmanse a, e ri m ap ri. Paske m di, kèt men, pou yon nèg enspire pou l fè mizik sa, bon, nou menm Ayisyen, nou bon. Nou bon anpil. Wè. Fò n met fun nan podcast la, e Konvèsasyon Itil, e yo guys, man. Pou nou poko tande mizik sa, èske se Anbasad Kemp ki fè l oubyen? De frè yo, wi, Anbasad Kemp. Mwen gen manman m New York. Mwen gen Anbasad Kemp? Yes. Mwen gen, yeah, mwen gen. M ta swete al tande mizik la. Mwen gen papa m New York, mwen gen pou viza. Oh, se yon hit li te ye tou, papa. Se yon hit, wi. Se yon hit, se yon hit, se yon hit, se yon hit li te ye. Paske nou menm, nou menm, Ayisyen, nou fè, nou pran tout sijè pou n fè mizik. E se te yon sijè vrèman ki te enteresan. E se si gen anpil atis tou ki pran plezi yo tou, paske yo gen opòtinite, yo bay yon viza, e kèlkonk, depi yon lòt mizisyen pa ka pati, oubyen anpil tou, anpil Ayisyen parèy mwen yo. N ap raple, yon viza se yon koutwazi. Koutwazi. Yo ka retire l nan men w a nenpòt, nenpòt, nenpòt lè. Moman. Ok. Ou ka, ou gen dwa gen viza, ou fè rezèvasyon pou pati, ou vin nan airport lan, pandan w ap tcheke an, epi yo just di w ke madam, mesye, wè avèk anbasad sa. Wè avèk viza pou w prale nan peyi ke w prale an, li mande pou w wè avèk anbasad la. Èske pa konn gen de moun ki konn vin a fo viza nan airport la? Pa gen, pa gen moun ki pati a fo viza? E epòk pa m, bon, m toujou ret kwè ke menm jan gen fo lajan, gen fo viza. Men m poko janm fè konesans avè l. Men m tande pale de li. Gen fo dokiman, gen fo kat didantite, gen fo kat, nenpòt sa k vrè a gen fo a ladan l. Sof Bondye. Pase Bondye pa, menm, wi, pase Bondye ou pa ka fè fo Bondye a vre. Yeah, sa e vre. Sa e vre. Ouais. Theodore, ann kontinye de, kounye a la border, ann nou al pale de Europe. Kòman w te fè pou te gen viza pou al an Europe? Ann di ke ou viza Schengen ou, e ki kote w te gen pou ta ale, e pale moun yo, paske antan ke yon nèg ki ap vwayaje souvan, e anpil moun ta renmen konnen e pwosedi yo tou. Pa bliye ke se Konvèsasyon Itil, n ap pale tout bagay ki gen rapò avèk pati airport, e sa yo, e jan n sot di a deja, paspò nou an vin pi fèb ke posib. Paspò nou gen, ki paspò palmis lan, sa nou rele paspò ayisyen an, li pi fèb a chak jou paske ekonomikman palan, peyi nou an mal pozisyone, e chak lè yon Ayisyen, yon peyi te konn oktwaye w bon opòtinite pou vin vizite pou yon kout tan, ou tou migre la, depi Ayisyen an konnen gon kote ki ouvè, oh, l al chache lavi la paske sitiyasyon ekonomik peyi a, enstabilite, tout sa yo nèt, konnen nou tout moun k ap tande, nou konn sa, nou pa politik n ap pral fè nan sans sa vre. Pandan w ap di sa, paspò nou an, e li desann an 97èm sou 107 peyi. Wè, a di ke. 97èm. Men tandi ke Repiblik Dominikèn la, li 64èm. Wè, nou wè tout sa yo la. Nou pèdi, nou pèdi nan klasman. E pami top e peyi yo, se paspò ki pi pwisan yo, Etazini avèk Kanada yo uityèm. Sa w di m la? Epi tou gen anpil moun ki paspò ki pi, ki gen pi gwo level la la, e as you know. Bon, e klasman an te di ke se Japon, Singapour, Kore, e avèk, bon, Kore a se Kore du Sud. Almay? Epi, non, se, hein? Almay pa nan tèt, pa nan top yo? Almay nan top 4 lan. Wi, se Almay, wi. Almay nan top 4. Fò n di moun yo tou, sa chanje de tanzantan tou, e lwa imigrasyon oubyen lwa, e jan yo jere sa yo chanje de tanzantan tou. Ou ka wè, e menm jan avèk klasman foutbòl, la toujou ou ka wè. Ka 105èm mondyal, li nan foutbòl, li ka nan, e bon, kounye a nou klase 97èm. E jan n t ap di la, anpil moun, e Etazini uityèm, epi Kanada nevyèm nan top 10 nan. Men se Japon ki gen paspò ki pi pwisan. Lè w di paspò pwisan, di paspò la ka mennen w prèske tout kote. O wi. Lè n di pwisan, li ka mennen w prèske tout kote w vle ale, ou konprann, ke w dezire. Pou ale, wi, li prèske ka mennen w tout kote, jodi a. Men sa pa vle di ke ou p ap bezwen gen dokiman w ap bezwen pou ale nan lòt peyi. Men anpil fwa, ou pa bezwen dokiman pou, ou pa bezwen yon viza pou ale nan yon peyi, lè paspò klase pami top 10 yo. Ok. Ann retounen nan sa m ta pral di a, Europe. E kòman eksperyans lan te e kòman w te fè ateri an Espay e pou ki bi ou t ale e. Mwen konekte avèk spò anpil. Mwen renmen spò e spò se youn nan bagay ki ede m. Depi w wè sa, misye se fanatik Real Madrid wi. Non, non, non. Jamè de la vi. Kisa w ye? Jamè de la vi. Se pa, m respekte Real Madrid antanke yon gwo klèb ki pase anpil gwo jwè. Ki gen anpil twofe tou. Kè m se Football Club Barcelone. E anpil moun ki konnen m tou konnen ke m fanatik Barcelone. E dezyèm klèb m pi fanatik, li rele Marseille. Se 2 ekip sa yo vre. E w ap gade sou podcast lan tou. E foto m gen sou podcast lan se yon mayo Marseille. Wè. Epi tou, nan videyo podcast la, se Barcelone. Ou gen 2 ekip ou wi. Wi, 2 ekip mwen yo la prezante nòmalman. E wi, e m ateri an Espay, se paske mwen te di ke bon, e m ale Ozetazini, m ale Kanada, m ale e Panama, m ale Arjantin, e bon, poukisa ke m pa enterese ale e an Ewòp? Men chak kote ke m prale, m toujou make sure ke fòk m ale nan yon match foutbòl. Menm lè m gen dwa pa gen chans viv yon match foutbòl nan peryòd ke m ale an, men m toujou make sure ke mwen vizite stad lan. Vizite stad lan, vizite e boutik yo, si m ka achte mayo, m achte mayo, se sa. M toujou make sure ke m vizite yon stad foutbòl. L ap difisil pou m, pou m pa di l enposib, m ale nan yon peyi pou m pa ale nan yon stad foutbòl. Paske se sa k toujou enterese m. Epi bon, bon maten, m leve epi m di bon, e m pral fè demand viza Schengen. Epi m mande zanmi mwen ki ale deja kisa yo bezwen. Epi yo di m ke bon, e yo menm yo t ale, gen ladan yo ki pa t bezwen viza, paske yo gen yon lòt paspò, yon paspò ameriken e yon paspò kanadyen, paske m te gen 2 zanmi m ke m te tcheke. Se youn te gen yon paspò kanadyen, youn te gen yon paspò ameriken, yo di ke yo pa bezwen, yo pa t bezwen viza pou yo ale. Epi mwen chèche, mwen wè ke m ap bezwen viza Schengen. Epi efektivman, mwen ale nan anbasad lan. Anbasad lan alepòk te nan zòn kote w wè Caribbean Market ye an, pi wo Caribbean Market ye an. Nan zòn rue Metellus anlè yo. Lè w pral monte. Wè, wè. E kounye a la anbasad, se te nan anbasad Despay, anbasad Despay pa la ankò. Pou yon moun k ap tande pòdkas lan, li nan Hexagone nan senkyèm etaj. E m ale m fè demann lan, lè m rive yo ban m yon fòm mwen ranpli l, epi yo di m men tout sa m ap gen bezwen pou m ale an Espay. E yo di m ke yo ka ban m viza a, konsa tou yo ka pa ban mwen. Bon, se jan m di an, se yon koutwazi. Epi sou premye demann mwen an vrèman, yo akòde m viza, m kwè yo te ban m yon viza 30 jou. E se sa. M te bezwen asirans de vwayaj, m te bezwen rezèvasyon dotèl, rezèvasyon itinerè de vwayaj, atestasyon bankè, e 2 foto, epi yon frè ki te mwens ke 3000 goud, peryòd sa. Nan epòk la tou, paske sa yo chanje de tanzantan tou. Wi, yo chanje. E yo gen dwa mande w lòt bagay tou kounya la pou w ale. Men, toujou make sure ke ou Google epi ou mete peyi an, epi l ap ba ou tout enfòmasyon ke w ap bezwen pou, tout dokiman w ap bezwen pou prezante nan anbasad peyi sa. Super, super. E kòman eksperyans lan te ye, vwayaje al an Ewop? Ou abitye vwayaje deja, ou al an Ewop, e kòman w te wè vi a? Kòman? Ou, jan m t ap di a, e ou abitye al nan lòt peyi, ou al Etazini, ou al Kanada, ou al an Ajantin, ou al lòt peyi. E lè w rive an Ewop, kòman w te wè sa? Kòman sa te ye? Pale nou, pataje eksperyans ou avè m e avèk lòt moun ki poko al an Ewop. Se te yon bèl eksperyans. Se te yon bèl eksperyans. M sonje m ale, Barcelone fenk fin chanpyon, Barcelone fè triple. E Barcelone fè triple. Non, Barcelone pa t fè triple. Barcelone fenk fin chanpyon. Epi te gen yon parad e sou, nan vil lan, te gen yon parad e nan vil lan, bon, soti bò stad epi pase tou pou pase avèk tout fanatik yo. E kòmsi m te ka di w se yon kanaval. Bon, e se te yon bèl eksperyans paske se premye fwa m wè Messi, se premye fwa m wè. Ou wè Messi nan longue vue, paske ou pa oblije pran yon longue vue. Non, men non, se pa sa non, m pa t bezwen, se pa nan stad lan m ap pale w. Ah, ok, se te nan pa, ok. Se kòmsi yon kanaval, yon cha pase. Pase avèk twofe yo, epi lè sa, e mwen, se premye fwa m wè Messi, epi bon, m te al nan stad lan, men m te al nan yon stad ki te vid. M al nan stad lan, m al vizite boutik yo, m al vizite e stad lan, epi bon, aprè mwen vin jwenn parad lan, se te yon, m te ka di w se te seriz sou gato an. E lè m rive, se te youn nan pi bèl vakans ke m te pase. malgre ke e m pa t ale pou m te fè anpil tan, men m te arive fè 7 jou kanmenm. Se te yon bèl eksperyans. M vizite Sagrada Familia ki se yon legliz k ap konstwi depi 1892. Se achitekti lan yon bagay tèt chaje e l poko fini jiska mentnan. Se m vizite anpil e boutik, anpil tablo ke Gaudi fè e Picasso tou, ou konprann? E se te yon bèl eksperyans. E m konseye yon moun, si ou pral an Ewòp, fè yon jan ou pase Barcelone. Paske se yon bèl. Èske se paske se Èske se paske se e petèt lakay ou, ekip ou, se la w renmen, se sa yo ki fè sa tou? Non, non, m panse ke nou tout antanke Ayisyen nou renmen wè bèl bagay. Si n renmen wè bèl bagay, m wè yon bèl bagay, ou menm bon, li relatif nan sans sa. Paske sa m gen dwa renmen, ou gen dwa pa renmen. Men m ta konseye w vizite, vizite vil lan, paske se yon bèl vil. E nan peryòd sa la, nou an mwa jen, li fè cho. E se yon bèl peryòd pou ale. M p ap konseye yon moun ale Barcelone nan peryòd janvye, fevriye, mas. Se nèj ou frèt, se sa? Pa, pa fè frèt anpil. Li fè frèt anpil. Men nan peryòd jen, jiyè, out, septanm, out a septanm se mwa ki fè, li fè pi cho. Ant 23 a 27 degre. Wè. Théodore, pou nou, pou nou, nou pral, nou pral eseye fèmen podcast sa paske nou pale anpil, nou debat anpil bagay. Ban nou, konbyen peyi ou vizite an tou? Lè m di vizite a, se pa lè w fè Fè eskal? Fè eskal oubyen bagay. Si w ap met, ok, nou pral fè 2. Konbyen peyi pye w touche ladan, no matter what, an tou? Men epi tou konbyen peyi ou touche a, gen eskal ladan. Wi, eskal, eskal, lè m di touche, lè m di, yeah, sa di, konbyen peyi pye w touche? Jan Mechanste te di, m t ap tande yon entèvyou, l te di, sa, mete, Mechanste pile, sa e jis yon parantèz m ap fè, ok? Talè, sa yon parantèz m ap fè. Mechanste te jis pye l te touche nan yon peyi, e li kontre l kòm yon bagay, ok? Sa jis, sa pa polemik yon bagay, ok? Konbyen peyi globalman w vizite? Petèt m pral edit, petèt m ka edit li, m ka pa edit sa. M di l, m di l. M pa nan bif. Konbyen peyi ou vizite jeneralman? Lè m di w ale, m p ap di vizite, w ale an tou, ok? M ale nan 27. Men, gen 2 ladan yo ke mwen fè eskal ladan yo. M fè eskal ladan yo, m ap retire 2 an. Matinik, paske m pa t gen viza d'outre-mer, ke yo manke arete m. M te soti nan èpòt lan. Ban nou tizè, ban nou tizè. M te soti nan èpòt lan ke m pa t sipoze soti. E bon, yon ajan imigrasyon te vin pran mwen epi li mande m kote viza dob mwen. Dob lan se d'outre-mer. E viza Schengen nan, ou ka ale nan plizyè peyi avè l. Ou ka ale nan plizyè peyi avè l ki genyen, depi ou ka, ou ka ale nan espas Schengen nan. Men, e m pa t genyen d'outre-mer lan, ke se Lafrans ki bay li. Men dabitid, lè m pral mande viza Schengen, se an Espay mwen toujou ale. Sa n rele dom-tom. M pa t gen dwa soti, men se yon eskal mwen t ap fè, jan m di w lan, pou m t ap fè de Matinik a Paris. Men bon, m ka di 25, men 27 pou, paske m pase, dezyèm peyi an tou se Angletè. Pou sòl ke w met pye w, depi w met pye w sou sòl la, ou konsidere ke, menm si w pa gen stamp lan ladan, but konsidere ke ou bay. Ok, men. Wi. E moun ki fè 7 peyi yo menm. Gen moun ki fè 7 peyi, yo bagay. But anyway, e Theodore. Nou pa pral pale de sa kòmsi, nou pa pral pran sa pou yon eksplwa. Jamè de la vi. Men bon, e chak moun wè l yon fason. Yeah, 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 yeah. Yeah. E nan tout peyi ou vizite yo, ban nou 10 vil oubyen lokasyon oubyen espas ke w ka, ou renmen e ou ka rekòmande moun ale. Globalman nan tout mond lan ke ou gen chans ou ale, ban nou 10 lokasyon. M pa pral di peyi, m pa pral di anyen. A di l ka nan yon peyi ou gen plizyè lokasyon ladan, oubyen plizyè espas, oubyen plizyè kote ou renmen, ou di kèt, Jeff man, m ta renmen, e, si w pral la, m rekòmande w la paske m renmen l, men sa m renmen ladan. Ok? E, li jeneral. Mwen, m wè pa wè la, lè m pral an Ewop, wè pa wè la, menm si m pa renmen e Barcelone, e, Fòk w ale, fòk w al vizite. Fò m ale paske e, li se, yo, li fè pati de istwa. Yeah, m pral Madrid, bagay sa yo, men fò m pase Barcelone tou. Fò m gade kòman kannon an ye, fò m fè ti foto la, ou konprann? Si m al an, ou pa ka al an Frans pou pa, ou pa al devan Tour Eiffel, ou pa al an Frans, ou fè ti foto. Wè, wè. Ou konprann? A di ke Yo di sa vrèman. Si ou al tèl kote, ou pa ale nan, ou an di ke ou al Taiwan, ou pa ale nan 101, ki se youn nan pi gwo building ki genyen yo, men wotè. E si ou pa la, se kòmsi ou pa vizite Taiwan. Anpil fwa. An moun di ou, ah, ou vini Cap-Haïtien, ou pa ale Sitadèl. E kòmsi ou pa vini Okap menm. Pa vini, ou konprann? Ou ale Jakmèl, ou pa ale Lakou New York, oubyen ou pa ale Raymond Urbain, ou pa vizite kay, ou pa vizite Jakmèl. Ou ale Okay, ou pa met pye w jele, ou pa janm konn kote ki Okay. Men pou m byen di w, Rekòmande nou, Théodore. Mwen menm, ban nou 10 lokasyon, 10 espas, 10 kote, e ou ka fè l gradyèlman nan tèt ou. E bon, m pa konnen. Men sa, li gen dwa pa rive 10 oubyen li gen dwa, li gen dwa, Ok, ban m, ok, ban nou, ok, ban nou, rekòmande nou kèk kote ou ale, ke w renmen, e poukisa w renmen yo, poukisa yon moun ta sipoze vizite sa la. Ok. Premye kote, se Cancun, Meksik. Pou ki rezon? Paske Meksik li pa chè. Meksik pa chè, sa pral depann de ki foli yon moun ou pral fè. Mwen menm si m ale. Mwen renmen Cozumel, mwen renmen Cozumel, mwen menm. Bon, e m pa fè Cozumel. M fè Mexico City, m fè Cancun, m fè Puerto Vallarta. E, men Cancun, m renmen Cancun. Paske m renmen lanmè, m renmen plezi a. M se yon moun ki renmen kote gen anpil moun. Se pa paske kòmsi, se pa safe ou pa safe non, lè w nan yon gwoup de moun ke w pa konnen. Men, tout moun ap pou yon sèl plezi, ou konprann, sa mwen menm mwen apresye. M panse Meksik, pou kòb lan, jan m t ap di w lan, vi an pa chè lòt bò an, ou ka bwè yon byè a mwens ke 1 dola. E m mete l konsa paske se peso yo genyen. E m di Barcelone, paske Barcelone se vil kè m, m oblije mete l ladan l, pa rapò avèk tout sa vil la reprezante, epi pou klèb lan tou. E lè Messi ale? Èske ale plis tou? E lè Messi ale? Bon, m fanatik Barcelone depi 99. Sa vle di se pa Messi ki pral fè m fanatik Barcelone. Mwen menm se klèb lan m fanatik. Lè m achte mayo, m pa achte mayo Messi. M pa janm achte yon mayo yon jwè foutbòl klèb Barcelone. M achte yon mayo, m mete sa m vle ladan l. M mete non m, m mete ane m fèt ladan l. Sa a se lanmou m gen pou klèb lan. Si m te gen lanmou pou yon jwè, m t ap annik mete 10, m ekri Messi. Ou konprann? E m fin di Cancun, m di Barcelone, m ap di Bali, an Endonezia. E poukisa? Bon, m panse ke m pase yon bèl vakans la, se te pou fèt madanm mwen ke nou t ale. E li pa chè, li lwen se vre. Nou pase mizè anvan n rive, men e m renmen. Kòman eksperyans lan te ye soti Pòtoprens a Bali? Kòman sa te ye? Bon, e m te gen pou m te rankontre avèk madanm mwen Miami, m fè Pòtoprens Miami, Miami Los Angeles, Los Angeles Hong Kong, Hong Kong Singapou, Singapou Bali. Men Singapou Konbyen jou, konbyen jou sa pran pou vwayaj sa? E te vin gen reta. An tan regilye, an tan regilye sitou. An tan regilye, m panse ke li nan 17 èdtan e plis, sa pral depann de ki kote ou vle pase. Ou gen vòl dirèk soti Hong Kong ale Singapou, ale Bali. Men eksperyans pa m nan te vin oblije genyen yon Singapou ladan l ke m pa t menm konnen, e avèk paspò ayisyen an, jan m di w lan, m ale Singapou ke m pa menm, m pa t bezwen viza, e m pa t konnen sa. Paske m pa t gen plan pou m t ale Singapou. Se akoz de reta, e m t ap chèche ki mwayen pi vit pou m rive Bali, paske m te sipoze rive Bali 2 jou anvan sa. Men, e reta egziste nan jan de vwayaj sa yo. E yon reta ka pèmèt ou pa pran yon koneksyon. E se pa t soti, sa pa t soti de mwen menm, sa te soti de liy ayeryèn nan. Nou fin chita nan avyon, avyon gen pàn. E yo di ke pou tout moun desann. Yo di nou y ap ba nou update apre 6 è de tan. 6 è de tan pase, nou pa jwenn update. Yo di nou ret tann apre 4 è de tan. 4 è de tan pase, nou pa jwenn update. E finalman, sa gentan fè 10 è de tan, se apre 7 è de tan ankò, nou vin jwenn yon update. Men yo te gentan di nou sa, apre setèdtan, si nou pa gentan, yo pa gentan ranje pàn nan, n ap oblije, y ap oblije voye yon lòt avyon vin pran nou. E eksperyans lan pa t byen kòmanse pou nou. Bon, nou tou vizite Los Angeles tou, paske nou pa t oblije al peye otèl pandan setèdtan epi pou nou te, pou nou tounen nan èpòt lan. Bon, nou te gen chans vizite vil lan. Epi lè n rive Hong Kong, nou te sipoze gen vòl soti Hong Kong ale dirèkteman Bali. Nan lè n rive an, liy ayeryèn ke nou te fè rezèvasyon an, pa gen vòl le jou menm. Paske vòl nou an, nou gentan pèdi l deja. Sa vle di sa son kòb ki pèdi. Malgre m ap di w ke yon kote m renmen, men nou depanse anpil kòb pou n te rive la, men se te yon bèl eksperyans li te. E lè n rive Hong Kong, nou oblije fè tèt nou travay kijan n ka fè pou n ale Bali pou n rive le pli vit ke posib. E konpayi ayeryèn ke n te gen vòl avè l lan, t ap gen vòl nan 3 jou. Super. E nou te gentan peye otèl, nou peye yon seri de bagay pou n t al vizite, ke n gentan pèdi kòb sa yo. Se pa t yon bèl eksperyans ditou o depa, men lè n rive nou satisfè. Nou satisfè, nou enjoy nou e nou te pase yon bon tan. Apre Cancun, Barcelone, Bali, Indonesia, e katriyèm m ap di Madrid. M pa t anvi di l, men m ap di l. Se yon bèl vil ke mwen menm m te genyen, kòman, m te gen yon zanmi m ki te nan vil lan deja. E lè m rive, e misye te lekòl Juvenat ansanm avè m, e nou toujou gen kontak, e misye rele Jerry. Lè m rive, epi misye di m, bon, men ki kote pou ale, men ki kote pou ale, men ki bò pou ale, ki, sa pral depann de bidjè w. M te jwenn yon gid vrèman. E se te yon bon gid, misye te pèmèt mwen vizite Madrid byen, san pwoblèm, m al Vicente Calderon, m ale, menm lè m pa t antre nan Bernabéu an, se te voulu, paske m pa t vle antre. Non, li te fème. M p ap bay manti. Yon moun, ki moun ki ta jwenn vizite Bernabéu pou l pa ta renmen vizite l? Hein, yon stad konsa. Pi gwo stad, stad mistik. Ah, mezanmi. M pa, ban m retire. Non, mistik oubyen mitik? Kòman yo di l? Mistik oubyen mitik? Non, mitik. Mitik. Mitik, mitik. Talè n pral pran sa. Pi, e apre Madrid lan, se Paris, ville de lumière, nou vizite Tour Eiffel, nou ale, nou ale e Musée du Louvre, nou ale, m pa sonje, e, bon, li echape mwen, e nou te renmen Paris, sitou nan nwit nou te renmen Paris. E sa fè 5, e sizyèm nan m ap di, M ap di Ottawa. Menm lè l fè frèt, se vre, men m te gen yon bèl eksperyans la. E zanmi mwen, frè m Alain avèk Ayou te pèmèt mwen pase yon bon sejou la. M mete Ottawa an sizyèm. E setyèm, Jeff, ou ban m yon gwo travay la, wi. E setyèm, se Munich. M panse Munich se te yon bèl eksperyans. De nati ou renmen Almay tou, paske m konnen ou renmen Almay antanke peyi, antanke jan sa, paske se yon peyi ki, kòm di, an palan de pèfeksyon, ki, yeah. Se yon peyi kòm si m ka di w ki, moun sa yo, se pa moun ki janm fè anyen ki pa fini. Pwodui yo toujou fini, w ap gade, w ap konpare yon pwodui ki soti an Almay avèk yon pwodui ki soti nan lòt peyi, w ap wè diferans la. M renmen sa lakay moun sa yo. Sa e vre. Sa fè 7, m panse e Lisbonne, Portugal, pa t chè tou. M renmen ni, Tokyo pou Japon, epi dizyèm nan se, m pa wè ki peyi m te ka mete, men eksperyans nan, sèl nan tout peyi ke m ale yo, eksperyans ke m pi pa t renmen se te Argentine nan, jan m di w la. Negro, negro, èske ou nan negro? M pa pale espanyòl. Non, se eksperyans ke m pa t vrèman renmen, ke m pa t enjoy vrèman. Men apre sa, tout lòt peyi yo, m toujou jwenn plezi ladan yo, swa nan kilti yo, swa nan manje yo. E m pa yon moun ki ale nan bwat de nwi, men e m panse ke vi nocturne sa yo, se pa vi ki vrèman enterese m. E l koute tou, e l koute tou, si w ap fè vi, si w ap fè mòd, si w vrèman ap fè mòd de vi sa yo, li koute w, paske si w pral nan klèb, ou pral nan sa yo, fò w bwè, fòk ou konprann, yo. Wè. Men e se bèl eksperyans sèlman m toujou, m pa janm, m toujou make sure ke m pa ale, paske pou m byen di w tou, ale nan yon peyi ki pa lakay ou, fòk ou fè ti rechèch tou. Gen de zòn ou ale, tankou, Se madanm mwen ki evite m pa ale Frankfurt, ann Almay. M te gen, e m pa t gen entansyon ale Munich. Se te Frankfurt m te gen entansyon ale. Paske nou just deside, nou di, a, nou gen 10 jou la, ann wè sa n ka fè. Epi lè m ap gade review, lè l gade review epi l di m konsa, e kote sa w vle mennen m nan? Non. Epi m al gade review, m wè kòmsi se kote ki pi, se youn nan kote ki pi danjere ann Almay. Toutan genyen gang k ap afwonte, toutan genyen pwoblèm sa yo. Bon, Dieu soit loué, m pa t gentan ateri la. Men si se te mwen menm ki ta prale kòmsi jis pa gade review, li toujou bon kòmsi jan moun yo di an, pou w chèche konnen kote w prale an e kisa w ka fè ak kisa w pa ka fè. Ou te prale an fonksyon de apresyasyon w gen pou foutbòl oubyen pou ekip yo, oubyen ou te prale nan... Non, pa vrèman, m pa vrèman fanatik Frankfurt, m plis fanatik Dortmund, e m pa vrèman fanatik Frankfurt, e nan koze foutbòl. Men Lalmay se yon peyi ke m renmen. M renmen Lalmay. Si m pa t fanatik Lajantin, malgre ke m pa pase yon bon tan Ajantin, se Lalmay m t ap fanatik. E ki peyi, e ki peyi ki nan lis ou la pou n klotire pòdkas sa, ki peyi ou ta swete, apre konfinman, ki peyi ou ta swete vizite oubyen ou ta renmen oubyen ki te nan lis ou pou M poko janm lokasyon sitou, yes. M poko janm gen chans vizite yon peyi an Afrik. M poko ale sou kontinan afriken an ditou. M ta renmen ale an Ejip. M ta renmen ale Nijerya oubyen m panse ke Senegal tou oubyen Afrik di Sid. M ta renmen vizite youn nan peyi sa yo. Men jan bagay yo vin vire an la, m pa wè mwen menm nan yon vwayaj rapid, rapid apre konfinman an. Non. M panse ke ane sa a se yon ane sabatik. Menm jan w konn tande yon moun di w li pran retrèt li, e apre sa l ka retounen, soti nan retrèt lan. Men m panse ane sa a se yon ane sabatik li ye. E nou te genyen pou n t al Dubai an mas lan, mwen menm avèk madanm mwen, men nou pa t gen chans ale akoz ke jan bagay yo vin ye a. Men se, li bon ke m pa t gentan fè tout eksè yo, kòman m te ka di w sa, chèche konnen otèl yo, e viza elektwonik, tou sa, m pa t gentan peye. Bon, se konsa sa. M panse ke yon vwayaj nan moman sa la, li poko pou mwen. E m ta swete tou. E sitou jan mond lan ye la, jan bagay yo ye la, ekonomikman palan, m pa kwè yon moun pare, se pa yon nesesite. Lwazi enpòtan tou wi, men yo, Theodore man, tout moun konn sa man, lavi moun chanje, lavi moun chanje konplètman, jan moun reyaji, jan moun panse, jan moun viv, li chanje konplètman e pa gen manti nan sa, ou menm k ap swiv la, k ap gade, k ap tande, e Apre karantèn, brother, pou nou klotire sa, kòman ou menm ki travay nan I mean, nan sektè transpò ayeryen an, e kòman ou wè lavi apre karantèn, apre kowona, oubyen apre lò, m p ap di apre kowona, paske kowona la pou yon ti tan, an atandan ke yo jwenn vaksen, yo eradike sa, l ap pran yon ti tan, e mòd de vi moun chanje konplètman. Kòman ou wè lavi apre konfinman? Monchè, se, li vrèman difisil. Li, se pa yon bagay kòmsi ou pral, tankou moun yo ta di, ou pral pote boure. Ou konprann? Ou pral presipite pou fè. E sistèm nan, se yon, bon, maladi an vrèman, se yon maladi kòmsi ke ou pa ka nan kontak ansanm avèk moun. Ou pral wè sa, nan jou k ap vini la yo, si w pa gen mas, e m kwè l gentan kòmanse deja pou vwayaj interstate yo, si w pa gen mas, ou p ap ka vwayaje. Li pral obligatwa. E yon moun ki abitye vwayaje, ki konn vwayaje, ann di nan yon avyon ki full, li pral wè ke avyon yo pa full ankò. Se pa kòmsi biznis lan p ap mache non, men se pou evite ke nou youn bay lòt maladi. Se yon vi m panse ki, paske sistèm, m ka di ke liy ayeryèn yo pran yon gwo kou e yo fè anpil defisi. Vi apre sa, se pa, m panse ke pou moun sa yo, nan nòm, pou yo ta tounen nòmal, l ap pran at least 1 an edmi, 2 zan. Kote ke nou ap rekòmanse avèk plizyè vòl pa jou, e yon avyon full, m panse ke n ap pran yon ti tan. Paske moun yo pèdi anpil kòb. Dènye fwa m t ap li, e m wè yo te genyen yon 890 milyon dola ke yo te fè, yo te pèdi tout liy ayeryèn yo ansanm, se te IATA ki ki te, ki t ap bay, ki t ap, ki te, m ta di tout liy ayeryèn yo ansanm, yo te wè ke yo te fè yon gwo defisi. Men, jan anpil moun wè l, distans lan pral, yo pral respekte li. Anndan yon avyon ki gen 3, an yon ranje ki gen 3 moun, ki te konn pran 3 moun, se 2 moun li pral pran kounye a. Chèz nan mitan an, y ap, l ap vid. Definitivman, definitivman, mwen panse ke e konplètman tout jan moun, tout jan lavi moun pral chanje, e tout moun wè sa tou. E menm jan ou pral vwayaje, menm jan w ap konpòte w, e mòd de vi chanje, brother, e yo man, m ap mande tout moun nan k ap tande toujou swiv e konsiy yo, toujou make sure ke w aplike metòd e distans sosyal la. E nou konnen nan peyi nou an Ayiti, vrèman sa yo pa vrèman aplike. Gen anpil moun ki jiska prezan poko kwè ke kowona egziste. E yo man, e m panse ke se meyè fason pou nou menm antanke jèn, nou pale yo, nou eksplike yo, nou ba yo e konsèy, eksplike yo kòman pou yo pwoteje tèt yo tou. E Théodore man, yo, m te kontan gen w nan konvèsasyon itil man, nou pale anpil, e nou pale anpil bon bagay, m espere ke konvèsasyon an te itil moun, si w pran tout tan, plis ke inèdtan w ap tande, w ap gade nou, yo, e pa bèl gason pi bèl ke sa, si w konprann, yeah, but we are good looking, ok, e, w konprann, se sa, e Théodore man, ankò yon fwa mèsi, e yon konsèy pou tout jèn, sitou an Ayiti, oubyen nenpòt kote w ye nan mond lan, e nan moman sa yo la, kisa w t ap di yon jèn pou l fè e kisa, ki konsèy w t ap bay yon jèn? Mwen menm konsèy mwen pou tout moun se pa nan manti ak tèt ou. Se priye chak jou, priye plis paske nou bezwen lapriyè. Menm jan w wè kò a bezwen dlo, l bezwen manje, men nanm ou tou bezwen lapriyè. E anpil fwa, se pa, se pa paske. San dekoupe pawòl, gon bagay ki di lapriyè se kle, li louvri tout pòt. Lapriyè se kle. E se kle vrèman. Paske si ou pa, si ou pa, mwen menm m toujou di sa, mwen menm jounen jodi an, m kwè nan priyè, m kwè nan fè byen, m kwè nan ede, e anpil fwa m jwenn de bagay sou wout mwen, se paske mwen fè sa yo ki fè m jwenn yo an retou. Paske lavi an se konsa li ye. Ou fè byen, w ap jwenn byen. E m ta swete moun k ap fè mal aprann fè byen. Paske byen an gon bagay ladan l depi w kòmanse fè l, w ap wè kòmsi mal ou t ap fè an e pa t plas ou. Konsèy mwen pou tout moun se lave men nou, respekte distans yo epi maladi an egziste tout bon paske gen anpil moun an Ayiti ki pa kwè ke maladi an egziste. Se sitou lè moun pa yo mouri oubyen yo gon moun pwòch yo ki mouri, di oh, a pa e vre. M pèdi zanmi m, m pèdi zanmi m, bon fanatik Barcelone, Mèt Richemond, e nou toujou pale, se yon granmoun ke m gen anpil respè pou li menn, e ki toujou ban m konsèy tou, ki toujou pale avè m, e se byen domaj ke m aprann ke li ale, ou konprann, se pa yon bagay ki fè m, bon, lanmò se pa yon bagay kòmsi ki bèl, ou konprann, men se respekte tèt nou, pa manyen sa k pa pou nou, e chèche yon bagay anplis pou n mete nan lavi nou, se pa rete fè zen, se pa rete ap fè sa k pa sa, paske depi w wè ou kanpe, ou p ap avanse, w ap jwenn yon moun li menm k ap avanse, ou p ap ka catch up ansanm avèk moun sa. Yeah, sa se vre. Ou konprann? Se pandan konfinman an, eseye wè, pandan ke tout bagay poko ouvri, sa k pral fè diferans nan demen si Dye ve, se sa w te aprann pandan ti peryòd tan sa ki pral yon plis pou ou demen. Li toujou bon pou aprann yon bagay de nouvo, li toujou bon pou fè efò avèk tèt ou. E toujou chèche mande si w pa konprann, si w pa konnen. Toujou chèche tout sa k ap itil ou. Pa rete yon kote nan sans ke w ap fè konvèsasyon initil sèlman. Fè konvèsasyon k ap itil ou. Se konsèy mwen pou jèn yo epi e se domaj ke e akòz ke fèt patwonal ki pral gen nan jou k ap vin la yo, pral gen Senpyè, pral gen Pèpetyèl, men e moun yo pa ka al legliz vrèman pou y al priye, men avèk entènèt, avèk teknoloji, ou ka ret lakay ou priye. Se yon bagay ki enpòtan anpil. Toujou lapriyè epi fè byen, paske byen an, l ap swiv ou tout kote ou pase. Yo, Theodore man, ankò yon fwa man, yo, m ap di w mèsi bro. E mèsi paske ou pase yon bon moman avèk nou. E m panse next podcast ke n ap record, ke n ap fè ansanm, se pral sou spò. E m ap konseye w tou, man, yo, you need to start your own podcast, man. M panse misye renmen foutbòl, li renmen vwayaje, m panse ke byento ke Theodore ka pral gen pwòp podcast pa l, men m panse yon lòt fwa ke nou ka gon lòt sijè ki enteresan sou foutbòl, sou Messi, sou karyè foutbòl, sou tout sa yo nèt. E m panse ke m ka mande ekspètiz ou ladan yo, antanke fanatik, antanke admiratè, antanke moun ki gen konesans nan sa tou. E yo, next podcast mwen ap spò avèk ou, oubyen pale yon lòt sijè e ki pral itil moun tou, e fanatik ou pa, oubyen kit mwen renmen Cristiano, kit ou renmen Messi, ou konprann, e se 2 gwo jwè, e ou konprann, malgre, ou konprann, whatever, ou konprann. E m byen kontan ke foutbòl retounen an jeneral, brother, m pap ba w manti, sa fè kè m kontan m gen, yo, menm si pa gen moun, pa gen bagay, men yo, sot fè tout tan sa yo la ou pa ka gade jwè ke w renmen. Basket la pral retounen byento. Yo, fòk ou, menm si w strese, but ou santi w kontan. Ou santi lè w monte sou Twitter w al gad timeline ou, w ap gad Abdias Laguerre k ap defann, w ap gade Ti Michel Abdou Katouch à la Madrid. Wi, w ap gade DJ Ecstasy, w ap gade, I mean, w ap gad tout moun nèt, Dezobi, w ap gad chak fanatik, chak moun, RB, w ap gad moun ki fanatik ekip yo. E yo fè l avèk respè tou. Se sa ki bon an. Se pa paske nèg la fanatik, ann di Abdias, m gen bon rapò avè l. E se pa paske nèg la fanatik e Real, m fanatik Barcelone epi n pa ka antann nou. Ou konprann? Se pa paske Real fon genyen nan koken, abit pa t sifle e fot pou lòt jwè yo. Pou m, kòmsi sa yo, diskisyon yo fèt ak. Se di fo. Yo plis bay Barcelone bagay sa yo ke Real papa. Yo plis bay Barcelone genyen bagay sa. Non, se yon egzanp m ap pran ankò. Se jis pou, se jis pou blage man. Yo, Theodore man, yo man, mèsi anpil man. Mèsi brother. E yo, e se yon reyèl plezi man ke mwen te avèk ou nan konvèsasyon itil man. E m swete ke tout moun ki t ap tande, m pa anvi ale paske tèlman n gen bagay pou n pale, men n ap kwaze la pwochèn. Theodore, mèsi man, ke Bondye beni w e nan tout aktivite ke w ap fè brother. E ankò yon fwa man, e menm love la, e pase yon bon moman, moun ki t ap tande la. Mèsi e Theodore, bye bye brother. Ebyen ok frè m, se te yon plezi pou n te patisipe avèk moun yo nan konvèsasyon itil, e konvèsasyon an m swete ke li te itil moun yo, e l ap itil moun yo tou pou demen si Dye ve, paske gen anpil bagay ke se pa jodi an sèlman w ap fè l, w ap bezwen pou fè l nan lòt chapit ke w ap gen pou w antame nan lavi an. Se te yon plezi brother e m toujou la disponib e dispoze tou pou n fè konvèsasyon itil yo jan yo dwe pase a. Mèsi brother, mèsi anpil. Aight. Konvèsasyon Itil rann posib gras ak sipò Expertronics, Haiti Broadcasting. Telechaje aplikasyon an kounya, li gratis. Josue Estinvil Graphic, App Kreyasyon Web, Gadget Plus Haiti, Salit, Télé Variété Chaîne 30, Radio Télé Éclair, Hirondelle, Deroncel Entreprise. Si w ta renmen sipòte pòdkas sa, ekri nou nan konvèsasyonitil@gmail.com. Tout zanmi, tout moun nèt ki te rann pòdkas sa posib. Mèsi avèk Théodore ki pale anpil bon bagay e konvèsasyon sa te vrèman itil. Pa bliye ou kapab swiv Konvèsasyon Itil sou Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. E swiv nou tout kote. Théodore, Théodore, anvan m ale ankò yon fwa, ou te toujou sou liy nan. Kote yo ka jwenn ou? E bon, m pa tèlman disponib pase sa non, paske mwen mwen gen lòt okipasyon, tankou moun yo ka di. Men m toujou sou Twitter, Mickelson Théodore, Instagram, Mickelson Théodore. Se 2, e m ka di, account sa yo ke m genyen, ki disponib toujou, e an atandan ke mwen genyen lòt, e m ka di lòt non, lòt aplikasyon ke m disponib sou yo. Mèsi, mèsi Théodore, e mèsi tout moun ki t ap swiv Konvèsasyon Itil. A la prochèn, e ke Bondye beni nou ankò yon fwa, e pase yon bon moman, e swiv e respekte e metòd yo, e m ale, non pa m se Blanc Jeff. Bye bye, a la prochèn, se te Konvèsasyon Itil. Bye bye. Konvèsasyon Itil, Konvèsasyon Itil, yon pòdkas edikatif ki debat tout sijè, tankou sosyete, politik, teknoloji, lasante, mizik, kilti, relasyon, biznis ak anpil lòt sijè ki ka vrèman itil. Konvèsasyon Itil. Konvèsasyon Itil se chak semèn sou tout platfòm. Si w ta renmen patisipe, sigjere oubyen sipòte nou, ekri nou nan konvèsasyonitil. conversationit@gmail.com. Yon pòdkas ki la pou ede w konprann diferan sijè ak tematik sou anpil dosye tankou politik, mizik, sosyete, teknoloji, anviwònman, sante ak anpil lòt konvèsasyon ki ka itil.